nèt ale! Bonswa, bonswa Guy Wewe, kòman w ye? Alo? Alo? Alo Guy Wewe, kòman kò a ye? Ah nou la, nou trè byen, gras a Dye. Mèsi wi du fè ke ou ban nou opòtinite sa jodi a la. E m konnen nou pa abitye pale. E jodi a se yon gwo moman pou nou. E du fè ke ou ban nou opòtinite sa pou nou ka fè ti pale sa. E m konnen se yon nèg ki trè okipe, ou toujou gen aktivite ou, pandan w sot fè live la. Epi moman pou ta repoze w, ou fè nou pa de moman sa. Kòman aktivite w ye, kòman fanmiy lan ye? Monchè tout bagay anfòm, gras Bondye, pa gen maladi, maladi kowonaviris, tout bagay anfòm. N ap eseye rann tèt nou itil menn, chak jou n ap travay. E sa l ye? Itil pou sosyete a, itil pou fanmiy nou. Ok. M byen kontan. M byen kontan. M tande w yon ti jan lwen. M pa konnen èske se mwen menm oswa ou menm. Non chanm la genlè gon ti eko. Banm retire chanm la. Ok. M ap chanje bagay pou ou la. Ok, ou tande m pi byen la? Yeah, yeah, kounye a m tande w trè byen. Mèsi bokou wi. Wi, wi, ou konnen. Ou konn bagay yo. M konn bagay yo, m konn bagay yo. Mèsi frè, mèsi. E m kontan tande w tou, m byen kontan pale avè w, se pou la premyè fwa ke mwen ansanm avè w. E n ap fè ti pale sa, e pou tout moun k ap gade anba live sa. E jodi a nou gen Guy Wewe, radyo a, nou konn kisa Guy Wewe fè nan kominote nou an, nou konn kisa l reprezante. E se yon nèg ki travay a tout kè li. Se yon nèg ki travay tou o jou le jou pou l mete la mizik ayisyèn an valè. E nou kontan resevwa w, e nou lakay ou. Pa bliye sa, ou lakay ou. Ok? Thank you man, thank you. Yeah, nou apresye sa, ou lakay ou, mete w alèz. Ou pa bezwen, m konnen se yon nèg ou abitye avèk mikwo, ou abitye a piblik lan deja, ou abitye pran fwap, kit pozitif, kit negatif, ou abitye a sistèm nan deja. Men jodi a ou nan mikwo frè w, e mwen menm m pa konsidere w kòm yon ènemi. Ou p ap janm yon ènemi pou mwen paske depi se yon jèn ki kwè nan travay li, kwè nan fòs li, epi nou ap avanse. Mèsi ankò yon fwa Guy Wewe. Mèsi man paske w ap resevwa m la, mwen swiv travay ou tou. M panse w se youn nan nèg k ap goumen anpil pou rap kreyòl la nan nivo 2.0 a, menm jan avè m k ap goumen pou konpa. Ou konnen lè m te di yon nèg ke ou se petèt ekivalan sa m ap fè nan rap kreyòl, nan konpa a, nan rap kreyòl la. Sa te fè m plezi tou. Gen nèg ki pa t pran sa byen, men bon. Antouka, mwen menm se yon nèg sou entènèt la m ap wè w. Kèlkeswa nèg ki sou entènèt la, depi w ap travay, mwen Guy Wewe ap wè w paske mwen la m rete. E m pa viv san entènèt. Entènèt pou mwen, li ekivalan dlo, e oksijèn pou m fonksyone. Ou konprann sa m di w la? Yeah. E depi yon moun sou entènèt, swa fè yon bagay li pa sou entènèt, m p ap wè w. Men depi w sou entènèt, m ap wè w. Sa se klè. Yeah. Donk mwen wè w, so mwen wè w, m pa pral ba w manti ke m konn al fouye, gade, men m wè w. Se kòmsi m pa afich piblisitè, m pase nan kafou a, m wè l, m pa oblije li tout sa ki ekri ladan l, men m wè li. Se sa li. Se sa li. Menm si m pa twò tou, se sa li. Si m pa twò tou, e m wè w tou, m wè aktivite w, m wè tout sa w ap regle, frè m. Trè byen. Thank you, man. Thank you, man. Thank you. Yes, frè mwen. Bon, frè mwen, e ou konnen, yè, gen yon flyer ki sòti. E m se yon moun tou, m ap swiv depi lè ke ou te al fè entèvyou lakay Choubou. M te wè live sa, kote ou t ap pale de Choubou. Ou pa t kontan ditou. Paske pou sa Choubou fè nan mizik ayisyèn, men jodi a la, Choubou yon kote ki pa t janm fè w plezi. E jiska prezan, m pa kwè si l fè w plezi. Ou goumen pou sa, ou lite pou sa, ou konnen kiyès ki Choubou an, yon mega star ki fè anpil bagay nan mizik lan. E m fin gade live sa, sa te fè m plezi tou, paske ou konnen, ou konn moun ki gen valè e ki dwa tèt toujou gen valè nan kominote an. Epi jiska prezan, m t ap gade yon pòs ou te fè sou paj ou a, paske m al follow w. M p ap ba w manti, m al follow w, paske m di kèt. Yon pèsonaj konsa fò m follow l, paske gen de bagay l ap poste, gen de bagay tou ki sou paj ou a, e sou paj ou a m pran tou pou m reposte. Men sa fè yèswa, m konnen ke m follow w, m wè w poste Choubou a. Men lè w te poste Choubou a, men avan sa te gen yon bagay ke w te poste kote ou pa t dakò jan pastè lan t ap pale de Choubou. M konnen ou toujou ap defann e pèsonaj yo, ou toujou ap mete pèsonaj yo an kesyon. Epi ou te lanse sa, tout moun te pale de sa, yo pa t kontan jan pastè la, jiskaske pastè la te vin prezante yon eskiz, dans la soirée. E kesyon n ap poze e tèt nou, e jodi a mwen menm mwen a lonè pou m poze w li tou. Pou ki rezon, premyèman, se aprè ekskiz pastè lan flyer a te vin poste yè swa? Pou ki rezon tou Wendy te gentan lanse 23 l ap fè yon live e tout moun te gade l, tout moun te pwojte l, tout moun te pibliye l e menm ou menm te pibliye l. Si w fè pati de konpa, èske ou pa t byen enbi de sa k ta pral fèt la oswa w te byen enbi? E m tande yon ti feedback, m pa konn si w tande m trè byen e de kesyon m poze w la. Bon, bon, ban m di w, m pa, ban m ba w, mwen menm, M pa gen pou m byen enbi de sa k ap fèt la. It's business man. E se dimansyon santimantalite sa a pou nou kite. E lè m ap gade reyaksyon fanatik Wendy yo, li gen anpil emosyon ladan l. Si w renmen Wendy, ou pral sipòte Wendy. Wendy ap live. Pa gen moun k ap bòykote Wendy ki pral koupe kab Wendy. Al gad Wendy! Ou konnen w gen chwa w deja. A pa tout nèg gen tout magazen, gen nèg ki manje se nan Burger King yo manje, gen nèg se nan McDonald. Men yo tou de egziste. Gen nèg se nan Unibank, gen nèg se Sogebank. Èske si yo Sogebank gen yon sikisal tou pre Unibank, sa vle di Sogebank p ap fonksyone? L ap toujou fonksyone. M pa panse. Sa vle di, chwa pa w la toujou la, se ou k pou fè l. Ok. Donk ou konnen se Wendy ou renmen, se Wendy ou pral sipòte, 23 wap al sipòte Wendy. Mwen menm, ou konnen Wendy se pa yon nèg ki disponib. Mwen menm DJ k travay a Wendy a misye zanmi pèsonèl mwen. Ok. Misye ki DJ Wendy, gon relasyon l pa g a Wendy. Yeah. Vwa mwen menm. Nou konnen Wendy se yon nèg ki trè rar. Sa se tanperaman misye, sa se misye, sa se konsa l konstwi vi l. E mwen menm mwen trè apresye e wè jan malgre tout bagay moun yo apresye misye. Se pou montre w ke mwen di w sa se paske mwen pa gen yon relasyon pèsonèl a Wendy, m pa janm pale a misye ditou yon fwa nan vi m. Ni m pa janm eseye kontakte misye tou paske gen de bagay mwen wè. Mwen wè jan nèg la jere karyè l, chak nèg gen bagay yo kwè ladan yo. Donk, se konpayi k ap fè Wendyy a ki kontakte Guy Wewe radyo a. Yo di Guy Wewe, n ap lanse Wendyy e nou ta renmen ou menm nou travay avè w. Ok. M pale a mèt konpayi an, m pale avèk moun ki responsab pwomosyon pwogram nan, yo kontakte m. Sajès, mwen gon platfòm brother. Moun yo, mwen menm ou konn sa m pa, gon bagay m poko konprann, Ayisyen poko konprann nan dimansyon pa m nan. Ou wè dimansyon platfòm pa m nan ye a, gen moun ki wè l, se paske a wè, Guy Wewe si, Guy Wewe sa, bagay. Gon dimansyon li ye, pa gen moun ki wè l. Ekonomikman, lajan l koute pou l fonksyone, pa gen moun ki menm imajine l. Paske se sur la sagesse ap di, ah, sagesse, ah, sagesse ap bat kò l la, l bezwen animatè, l bezwen si, m wè gen nèg k ap ede w, m wè gen nèg k ap, ou konprann sa m di w la? Donk sa vle di, mwen gon biznis, brother. Yeah. Mwen gon biznis, kote ke m rive nan yon nivo, li vin tounen prensipal travay mwen, Mwen gen 2 pitit, mwen gen yon fanmi ki depann de li. E karyè m depann de li. Sa pa vle di tou senpleman ke m pral fè nenpòt bagay pou lajan. Men sof ke fò m jere l an biznis. Ok. Lè yo rele m, Deplog Netcom rele m, paske Deplog Netcom se yon platfòm ki ap lanse tèt li sou mache a, se aspè sa nou poko janm wè. Nou wè Wendy men nou pa wè Deplog. Deplog se yon platfòm, gad tout pòs yo pran, tout pòs yo menm. Se de bagay yo voye bay tout moun ki gen kontra. Fòm, se Deplog ki ekri, Wendy pa konn anyen nan sa k ap fèt la. Yeah, I know. Wendy se yon kontra yo ba li, yo peye l kòb li l ap vin jwe. Yeah. Tout bagay se Deplog se night club la, Deplog se Deplog. Deplog entèlijan, li wè Wendy genyen popilarite. E li use Wendy. Oubyen li peye pa use, li peye Wendy. Si l peye Wendy, Deplog bezwen moun follow l e l bezwen moun al sou platfòm ni an, li ba w yon minimòm, epi li peye Guy Wewe, li peye w, li peye lòt moun, li di yo, mwen ta renmen moun pa w yo konn Deplog atravè Wendy. Se sa l ye. Ok. M ap ban nou verite, se sa l ye. Ya, men se pou rezon sa m rele w tou. Ya, mèt pale, mèt kontinye. Platfòm, fò nou, Fò nou sispann panse santiman. E se sa k met peyi nou an kote l ye a. Paske mwen menm, nou pran tout mòd ameriken. Nou pran rad, jan yo abiye, nou pran jan yo pale, nou pran tout stil nan yo, sof biznis lan nou pa janm pran. Nou toujou nan santiman. Ah wè, nèg Guy Wewe pa vin poste Wendyy la paske li ap sipòte rap kreyòl. Oh wi, se paske yo peye l. Wi, se paske yo peye l menm. Paske Wendyy yo peye l. Konpitè k nan men m nan m peye l. Entènèt lakay mwen m peye l. M se yon nèg ki vwayaje Wendyy. Tout kote m ale m gon sim brother. Chak fwa m rive, chak peyi m rive, m oblije achte yon telefòn unlock. Tout kote m rive fò m mete yon sim peye ladan. M ap peye telefòn Ayiti, m ap peye telefòn Ozetazini, m ap peye entènèt Ozetazini, m ap peye entènèt Ayiti, m ap peye lokasyon biznis mwen Ayiti, m ap peye l Ozetazini. Kòm mwen p ap fè djòlè de sa m ap fè, moun pa konn sa m ap regle. Men fò m kòmanse aprann ti jèn nan biznis tou. Platfòm ki fè pèmèt gen nèg tankou Carel, mwen menm fè streaming, ou wè nou an menm tan sou tout paj la, nou peye pou li. Donk pa gen anyen m rive Lèzetazini, m pran yon Uber, m al manje nan yon restoran, non sèlman m peye, yo mande m tip. Pa gen anyen m fè m pa peye. Donk sa vle di Wendy vin jwe yo peye Wendy. Deplòk bezwen piblik, li bezwen yon pati nan piblik pa m nan, li peye m. E fò nou dakò l peye m e pa vòlè m al vòlè, se pa mwen k ap fè kidnaping an Ayiti. Yo peye m pou yon bagay mwen yo panse m ka bay an retou. Ok. Donk Tabou Combo lanse flyer la, te sipoze fè live li a depi le premye out. Yo chanje flyer sa depi 2 3 semèn. Kòm se mwen k lage l, Carel, bon bon, Non, non, m pa, tande, se pa ou k lage l avan non. Ou lage l an dezyèm. Se pa ou k lage l avan. Non. Se pa mwen an dezyèm m lage l. M lage l menm an ventyèm. Ok, e pa ou k lage l avan. Sa m ka di l. Mwen menm monchè. Tande, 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 tande menm. Tande, e mwen k lage bagay sa anvan monchè. M lage l menm an ventyèm. Dayè m pa, m jis lage l. Men m te kite lage 5 Wendyy avan m lage l wi. M konn sa, m konn sa, m konn sa. Paske m gen kontra Wendyy. Sa w wè m fè pou Tabou Combo a, se yon koutwazi m bay Tabou Combo. Tabou Combo pa peye m pou sa. M bay Tabou Combo yon koutwazi. Ou panse m pral lage l plis ke Wendyy ke m gen kontra avè yo a? Pa gen bagay konsa. Men m ap pale pou Guy Wewe se konpa Guy Wewe si non mwen m gon kontra m ap m ap reponn avèk yon kontra yo ban mwen. That's it. Mwen m ap mwen m vwayaje m Lèzetazini, Lafrans, yon seri de peyi, m ap konprann peyi, m ap konprann. Depi m rive nan èpòt la m ap depanse lajan. Pou m pran telefòn, pou m pran Uber, pou m manje nan restoran, pou m mesye menm yon sak sab ou achte Lèzetazini mesye. De kisa n ap pale moun la mesye? Ah nou kopye bèl abiman yo, nou kopye, nou kopye bèl machin yo, nou kopye tout tanperaman yo, sof tanperaman biznis lan nou pa kopye. Ah wè ti zanmi nap sipòt, nou renmen. Fanatik ki pral peye 5 dola paske Wendy pote yon satisfaksyon pou li. Se li menm poul peye fòl wè bagay la materyèl, men sak fè nou pa peye pou mizik. Paske se pou machin nou peye, se pou lokasyon kay nou peye, se pou se pou se pou yon bagay n achte nan men moun ki peye valè. Donk lè Wendyy fè yon mizik, li pote yon satisfaksyon pou ou, ou peye Wendyy paske li satisfè w, li fè w plezi, li pote lajwa pou ou, li pote yon fyète pou ou. Donk ou pral peye 5 dola pou gade Wendyy sou platfòm The Plug la paske Wendyy ou renmen l. That's it. Donk ou pa renmen Tabou Combo, pa gade l sou platfòm Wendyy. Mwen menm mwen bay Tabou Combo a koutwazi, mwen gon kontra de pwomosyon a Wendyy. E m poste plis Wendyy ke Tabou Combo. Mwen m ap fè biznis. E m vle jèn ayisyen an konprann sa se biznis m ap fè. Pandan m ap fè biznis lan, m pale de koutwazi. M pa konn si w wè. Lè Fantom nan se koutwazi m bay Fantom. M bay Fantom yon koutwazi. Ok. Paske Fantom, Fantom rive yon kote, paske men, lè m ap ba w koutwazi a, m ba ou l jan m vle. Men si w vle pwomosyon, si w vle yon pòs regilye, w ap peye pou sa. Yeah, ou ta ba l menm 5 ou 6 pòs. Paske moun nan peye pou sa. Paske w peye pou sa. Fòk ti Ayisyen kòmanse panse biznis. Ah wè, misye ap sipòte, misye will. Brother, lè w rive devan machin, avè m wè gon nèg ki ekri l fè w kado yon machin. Misye machin nan achte l achte l. E misye fè w kado machin nan paske l wè gen moun ki renmen w. Machin nan pa gratis baz. Pa gen anyen gratis. Donk ti jèn ayisyen an, yo emosyonèl, yo joure anba pòs la. M konprann yo, se laj yo. Men, m te gentan poste 4 Wendyy avan wi, m poste yon Tabou Combo. M bay Tabou M te wè sa, m te wè pòs, m te wè plizyè pòs. Paske gen anpil moun tou, ban m yon ti mosyon pou m kapab fè w konprann. E gen de moun tou, si se pa rele m rele w, paske w konnen bò pa m nan, gen anpil ti jèn ki konn ap ekri, yo trè emosyonèl. Rele m rele w la, li bon pou mwen. Li bon pou mwen pou yo tande mesaj la tou. Paske pafwa lè w poste yon bagay, ti jèn nan kouri, li kòmante san ke li pa konprann. Kounye w ap fè yo konprann ke e poste w poste Wendy se yon kontra. Tabou se yon bagay ke ou fè l konsa, volontèman. Epi, gon bagay ke, ki vin, ki vin nan lespri jèn yo tou. Gon bagay ki vin nan lespri m tou, Guy Wewe. Piske m konnen ou gen plis koneksyon nan bò pa w la ke mwen menm. Mwen menm kote ke m ka tcheke yon moun sou bò pa m nan, m ka chèche yon repons si yon moun gen yon kesyon pou l poze m. Sa k toujou parèt lan, se ke kòman fè dat yo toujou parèt menm lè? Èske se yon plan e mesye yo menm yo fè ki fè w chwazi menm dat lè ou konnen gen yon atis konpa, non atis rap padon, ap fè yon live epi yo chwazi menm jou lan? Èske se yon konpetisyon ou swa se yon bòykotaj? Pale a frè w paske gen moun k ap tande w la. Ban m di w yon bagay. Yeah. Premyèman, m ap di tout moun ke m pa konn anyen nan sa k ap fèt nan Tabou Combo a. Non, se pa sèlman Tabou. Se pa sèlman Tabou. On egzanp, on egzanp. Non, m ap ba w on egzanp, on egzanp. Ok. Pozisyon m nan biznis lan fè ke lè m poste yo, tout moun panse se mwen, li like, li sanble m. Petèt se fwi travay mwen ki fè sa. Men m ap pot presizyon pou moun ke m pa konn anyen nan sa k ap fèt la. M pa planifye l, m pa anyen. Tabou Combo, gon pwomotè yo rele Richard Urbain nan New York City, misye se sa l fè. Misye deside fè yon pwogram Tabou Combo. Kounye a, lè fin antann li a Tabou Combo, l rele medya ke l panse k ka ede l, menm jan The Plug Network rele medya l panse k ka ede l. Moun k ap fè pwogram Tabou Combo a rele Richard Urbain. Se pa Guy Wewe. M pa konn anyen. M abitye tande non sa nan mizik. Ou tande, mwen pa konn anyen, anyen nan bagay konsa. Moun k ap fè l la rele Richard Urbain. Mwen abitye travay avèk misye deja nan festival li, m abitye travay avèk yon seri bagay konsa nan yon seri daktivite. Men Tabou Combo ap fè yon bagay, Richard Urbain ap fè yon bagay, menm si l pa angaje m fòmèlman, m dwe l yon koutwazi. Menm jan m te fè l pou Fantom, si m ap pale de rap kreyòl, menm jan m fè l pou Mandela, menm jan m fè l pou yon pakèt jèn atis ki vin sou platfòm mwen ki, mwen m konnen yo p ap fè kòb avèk sa yo pral fè a, men m dwe yo yon koutwa. Yon nèg ki p ap fè kòb fò w dwe l, men yon nèg k ap fè kòb fò w peye. Mwen m konn tout nèg ki ka fè kòb nan mizik, m konn tout nèg ki p ap fè kòb, m konn tout nèg ki bezwen koutwazi, m konn tout nèg. Ou pa konprann sa m di w la? Nan ka Wendyy a, Wendyy a, yo peye Wendyy pou sa l pral fè a. The Plug Network ap konstwi yon platfòm, yon lòt tip de platfòm. Yo itilize medya ki gen moun deja yo, yo peye yo pou yo pèmèt moun konn The Plug. Se pa Wendyy ap fè konnen, se The Plug. Donk kounye a la nan pwogram, sa w ap di a la, mwen panse ke jan nou panse l la, l pa konsa. Ou wè yon nèg tankou Richard Hubin, m garanti w misye pa byen enbi de Wendyy. M garanti w sa. Ok. Paske, e pa jenerasyon l. Gade reyaksyon yo, gade reyaksyon fanatik Wendyy yo gen anpil emosyon ladan yo. W ap wè, menm m konprann yo, m tolere yo tou. Pou yon nèg joure, pou yon nèg ki fè yon tweet, m rayi Guy Wewe a Carel. Pou, nèg la tèlman pa gon ide de estrikti biznis, li panse se Guy Wewe a Carel k ap fè Tabou Combo. Men nan kisa nou fich nan bagay konsa? Nou pa konn anyen nan bagay konsa monchè. An ou panse zenglen ki fèt klass ki fèt la e nou? Nou pa konn anyen nan bagay konsa. E rele yo rele nou wi. Menm jan The Plug Network rele nou wi. Sa jan wap fon bagay demen maten ou rele nou la a. Ou di Guy Wewe nou pa gen kòb oubyen nou gen kòb wap di men sa wap bay ou pa gen kòb nap di w men sa nap ba w wi. Paske sa te pase e sou Fantom 9 lan. Ti sonje dat sa? Kote nou te gen nou te gen Fantom nan epi menm dat sa ankò vin gon Djakout 9. Non, pa sa, non. Mesye, m panse nou, se nou menm ki, se nou menm ki, ki leve yo, men yo pa, yo pa, mwen m pa Non, se pa, e pa leve n leve yo. Tanpri, si, ban m di w Guy Wewe. Ou konnen pafwa gen yon bagay ki rele fair play. M konnen nan biznis pa gen fair play. Byen konprann yon bagay nan biznis lan kounye a. Depi nèg la chwazi jou, li chwazi dat, li pa bezwen konnen si te gon frè ki t ap fè l. Men m vin konprann li. Men avan, m pa t konprann li. Paske m konn ap di ke pou ki rezon nèg la chwazi yon dat, epi lòt zanmi an konnen frè sa te chwazi dat sa depi 2 semèn davans. Epi apre, lè lè a rive, yo tande menm dat la. M vin poze tèt mwen kesyon. Ou panse se sèl Tabou Combo gen? E pa sèl Tabou Combo gen non. Non, m tande gen lòt. Wi, m tande gen plizyè. Gen katèl. Men pa met katèl la paske se moun yo pafwa se nan difikilte yo. Bon, mesye konnen chwazi yon dat mesye. Nèg k ap vin filme a fò l disponib, fò l jwenn sal la. Li gen dwa se dat sa, chans pa li menm tout bagay yo koenside. Men kòman pou l ta chwazi dat la an fonksyon pou l boykote yon lòt la? M pa konprann. Non, kesyon n ap poze, se kesyon n ap poze, paske Guy Wewe, ou wè e comments yo, si se pa ou menm, ok, si se pa ou menm ki pou mete e plis limyè sou sa, l ap toujou nan may, l ap toujou nan may nou, paske si dat la te chwazi yon lòt dat vini, se de towo. Se pa de bagay, de towo. N ap pale de yon djaz ki rele Tabou Combo, ki gen 50 an, ki se pi gwo gwoup konpa. De tou lè tan. De tou lè tan. De tou lè tan. De tou lè tan. Ou panse pa nan konpetisyon a Wendy menm? Non. Non, m pa kwè l nan konpetisyon a Wendy. Sa fè m pale de Tabou byen tou. Ban m di w yon bagay. Nèg yo. M pale de Tabou byen, m pa kwè l pral nan konpetisyon, men jan dat la vini an, li vin yon ti jan twouble m. M vin di kèt, men genlè se yon konpetisyon. Men si se yon konpetisyon, ok. Gen enfòmasyon nou pa konnen. Enben se sa fè jodi a la ou la pou ba nou plis enfòmasyon de bagay yo. Konprann? Mèsi. Premyèman, se pa menm piblik. Premyèman, se pa menm piblik. Dezyèmman, Tabou Combo p ap chache glwa ankò. N ap pale de dezene. N ap pale de nèg ki gen 50 an ap fè fyète ayisyen. N ap pale de nèg ki pa, nèg sa yo, lè w rankontre yo kòm animatè, menn, yo pa gen anyen yo bezwen nan men w non. E ou k bezwen yo pou yo ba w enfòmasyon, pou w di w te pale avè yo. Nèg sa yo pa gen anyen yo bezwen nan men w, menn. Ou panse lè m al kay Shoubou m al fè entèvyou, mwen m plis kontan wi, Shoubou pa bezwen anyen nan menm, plak nèg sa gen nan chanm li menn, anyen l pa bezwen nan menm. Ou panse ke l pral fè yon live pou l ap boykote yon jèn? Bon li pa bezwen anyen nan menm, li pral boykote yon jèn nan menm tranch day avè m. Nèg la pa bezwen bagay konsa, ban m ba w. Mwen panse ke plis nèg yo te sipoze pwograme live la deja. Kòm ou konnen, fò yo jwenn krèm, fò yo jwenn son, fò yo jwenn nèg ki pou vin filme yo, fò yo disponib. Donk gon pakèt bagay fòk chache dat ki bon pou tout, ki bon pou tout kou ka vin travay la. Maybe se dat sa k bon pou nèg yo, nèg yo pran men. Men se pa kòmsi non lide pou boykote Wendy men. E m kwè Wendy pou mwen menm, jodi a sa bon enfòmasyon, Wendy ap fè plis moun wi. Wendy peye l ap fè plis moun. Guy Wewe di w sa. M kwè nan sa. Ok. Ban m met yon ti bagay Guy Wewe. Lwil. Ou mèt pale frè m. Non paske fanatik Wendy yo brother, yo manifeste yo la. Fanatik Wendy, si w renmen Wendy, Tabou Combo pa ka fè w pa al sipòte Wendy. Nou pa ka fòse moun sipòte moun, ou kwè m si w vle, ou menm ki renmen Wendy a, e pa paske yo te mete w nan yon eto, yo te fòse w renmen Wendy. Ou te renmen Wendy. Donk Tabou Combo ap jwe, moun ki renmen Tabou Combo 50, 60 an, 35 an, ou jèn. On jèn, si w pa konn mizik, ou pa ka renmen Tabou Combo. Ok. Si w pa avize mizikalman, ou pa ka renmen Tabou Combo. Si w w ap jwenn kèk jèn ki avize mizikalman, maybe, ka al nan Tabou Combo a. Men m garanti w majorite a pral nan Wendy. Majorite. Gen moun ki pral nan Wendy a pa kiryozite. Tabou Combo a yo wè l deja plizyè fwa, yo wè l yon pakèt kote, yo wè l, yo konn sa l ka bay deja. Èske w konprann sa m ap di w la? M panse fò jèn yo tanpere yo. Jenès, la jenès tanpere. Ou wè gen moun joure. Non men se serye. Se yo sipòte King Wendy pou l vin sal, pou l vin yon choubou menn. Yeah. Sipòte Wendy pou l ka yon choubou. Yeah. Gad sa, gad sa DMX ap fè la, li sot nan prizon, pa gen moun ki majinalize l. Gade sa, Haitian, kòman misye rele ankò? Buju Banton ap fè la. Yeah. Li sot nan prizon, pa gen moun ki majinalize l. Majinalize l, yeah. Sa vle di, fanatik li sipòte l, sipòte Wendy pou l yon choubou. Kontinye. E m garanti w nan 20 tan, w ap di jan Wendy te fè w plezi lè w te jèn. Gade DMX avèk Snoop Dogg sa yo fè avan yè la. Mwen menm gen nèg ki panse ke Guy Wewe se nan konpa. Mwen m swiv tout bagay brother. Sajès, pa gen moun ka di m. Sa fè m plèzi, sa fè m plèzi. E gon bagay ke Tout bagay. E sa fè m plèzi paske fòk nou te pale, kesyon yo te la, kòmantè yo te la, ou wè yo, mwen wè yo. Paske e piblik nan te gon bagay yo te vin di, kòman fè se aprè ekskiz pastè lan, flyer a sòti. Wè kijan bagay yo fèt? Aprè tout pawòl sa, ekskiz fèt, epi se menm sware sa, flyer a sòti. Chans pou ou, se pa ou ki te poste flyer a, paske m ta al gade. Wi, e pa ou ki te poste flyer a. Paske m gade byen, m al gade nan lè ou poste l lan, nan lè lòt tout moun yo poste l lan, se jis aprè ou vin poste l. E m panse tout moun k ap swiv Sajès Nèt Ale la, ke nou tande Guy Wewe trè byen, e bagay yo se biznis. Jan m te di l lan, se biznis. Fanatik Wendy yo motive. Ekip Wendy a, ban m di w, ekip Wendy a fè yon gwo travay. Yes. Guys, ti jèn, Wendy yo, fanatik Wendy yo, tout kote nou wè yon bagay yo poste sou Wendy pataje l, montre diferans lan. Se pa vin joure, se pa vin ensilte, se p ap chanje anyen. Mwen menm, mwen gen kontra pou m fè pwomosyon pou pwogram Wendy a, e m poste Wendy lontan. M ap Tabou Combo a poste anons depi le 2 out. Al gad sou paj mwen konbyen fwa m poste l. M pa gen kontra fòmèl avèk ou. Yeah, paske m wè w poste l on fwa. On fwa! Konbyen fwa m poste Wendy? Omwen 3 fwa. Yeah. M wè w poste Tabou Combo on fwa. Tout sa w wè m poste sou Wendy yo, se voye yo voye yo ban mwen. Yo voye yo ban mwen, ak tout caption mwen poste. M ap fè yon job mwen menm. M ap travay pou pwogram Wendy a. M vle tout moun konnen l. Afè n ap pale m o wi e pa sòt rap kreyòl vre. M ap si Wendy tou li menm se peye yo peye l. Fò nou sispann avèk bay santiman sa a. Atis la fè yon mizik ou renmen l ou menm, ou peye atis la. Mwen menm, materyèl mwen yo, konpitè k devan m nan la a, lè yo kraze, lè m rive nan Apple, pa gen moun k ap vin di m, e pa ti mesye Guy Wewe, o, tèt misye anfòm, misye gen cheve siwo, yon ti ayisyen, ban m ba l yon laptop, pa gen bagay konsa. Se sa k fè w ap wè, m pa nan mande sou entènèt nan kèlkeswa fòm, m pa nan mande. Anivèsè m rive, m fete, m pa nan di moun voye cash app ban mwen. M pa nan mande. Pa gen moun ki janm wè m ap mande sou kras fòm. Se travay m ap travay mwen menm. M p ap mande. M travay, sa se mwen, sa se tanperaman pa m. M travay, m fè, m bay tèt mwen tout sa m bezwen. M poko ka bay tèt mwen m tann. M pa nèg k ap di moun, mete bagay, mete si, mete sa. Sa se tout yon nèg ka fè l, men mwen, mwen m pa fè l. M kwè nan travay. E lè m travay, m vle kliyan m satisfè. Pase, yon pakèt jèn k ap pale de mwen la, yo pa konnen m vre. M padone yo sa yo konn de mwen. Men sof ke, Si te gen yon bagay ki pi mal pase sa, tankou jan w wè nèg yo, y ap site non nèg nan kesyon Petro Caribe, nan kesyon si, se, yo t ap site non m deja. Mwen m vle, yon nèg ka di m ti sousou, yo ka di m frekan, yon fason pou yo ka satisfè tèt yo, men m di w rale sè, rale, rale, rale dosye, mete yo deyò sou Facebook. Mete deyò, mete dosye deyò. Kounye a gen de bagay w ap di pou w ensilte m, pou w fè tèt ou plezi. Men w pa gen anyen nan men w kont Guy Wewe. E m pa gen non m nan biwo kras nèg. M di nèg mwen travay m konn travay. M ap kontinye travay. E m bay jèn yo menm konsèy sa tou. Ou renmen Wendyy, sipòte Wendyy. Mwen renmen travay, m ap travay. Respè. E Guy Wewe. Ou pa nan Tabou Combo, ou pa bezwen joure. Ou pa bezwen joure moun ki poste Tabou Combo a. Di a, yon sèl bagay m konnen Wendyy l ye. Menm jan, lè w al nan yon store, gen Macy's, gen yon pakèt lòt store, ou chwazi store pou w ale a. Men tout la. E rad, e y ap vann menm rad pou menm sèks. Ou chwazi pa w la. Ou gen chwa pa w la. Pa w la nan men w. E menm jan avèk yon ekip moun, oh wi, nèg Guy Wewe sa, ou pa t kanpe pou te di Martelly fè eskiz. An, Martelly, nou tout chita lakay nou, pa gen yonn nan nou k al vote. Li pwopoze Jovenel, pa gen yonn nan nou k al vote. Epi kounye a l ap vin mande m pou m goumen. Kat elektoral ou nan men w, al vote kont Martelly. Ou pa bezwen Martelly sou moun ankò, vote kont Martelly. Pa vin mande m fè bagay ou ka fè. Tout moun fèmen lakay yo, epi Guy Wewe, yo voye devan kòm fizib al boule. Jacques Roche mouri, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen jistis. Jean Léopold Dominique mouri, pa gen jistis. 12 mouri avan yè la, pa gen jistis. Patnè a mouri Gran Ravin, pa gen jistis. Epi n ap voye m devan. N ap voye m devan kòm fisib, kòm moun ki piblik, menm nan restoran m rive m ap manje de twa moun konnen m, yo gentan konnen m, tout kote m ap pase moun konnen m, epi n ap voye m devan, epi kat elektoral ou fèmen nan pòch ou pou al pran lajan lan nan transfè sèlman. Al vote kont nèg la. Pa mande m sa w sipoze fè, sa pou m fè pou ou, se ou k pou al vote. Michel Martelly, tout moun k ap joure, ki pa vle wè Michel Martelly, l ap di betiz, al vote kont misye nan pwochèn eleksyon yo. Se sa pou w fè, al vote kont li. Ok. Mwen menm se mesaj pa m nan sa. Ok, Guy, e m gon kesyon pou ou avan w ale. Paske m p ap tèlman kenbe w, paske m konnen w sot fè cho. Fò w al repoze kò a. Non, m pa gen pwoblèm sajès. M ba w, ou gen dwa fè sa w vle. Ok. Guy Wewe, kòman e ou resevwa jèn rapè ki kontakte w yo pafwa pou pwomosyon? Ban m ba w. Nan emisyon Guy Wewe a, pa gen kras jèn ki peye pou mizik, pa gen kras jèn ki peye pou entèvyou. Ok. Nou resevwa tout jèn. Ok. Kèlkeswa jèn ki vini an. M resevwa omwen sajès 2 apèl pa jou kòm moun k ap mande m peye pou pwomosyon mizik. Guy Wewe pa pran lajan nan men kras djaz. Ou mèt te rele Nu Look, ou mèt te rele Klass, nou pa pran kòb nan men w pou n jwe mizik ou. Sa pa, nou pa fè sa. Nou pa pran kòb nan men w pou entèvyou. Nou pa fè sa. Nou bay tout moun. Tout moun gen dwa a yon entèvyou e tout moun gen dwa pou nou prezante mizik ou, pou nou prezante w, depi w kontakte nou. Si gen yon jèn atis ki di Guy Wewe te mande l lajan, poste l sou Facebook. Ou konn Facebook la p ap manke w. Gad dosye nèg y ap rale sou pastè Gregory la. Gad dosye nèg y ap rale sou pastè Amel la. Si yon nèg ki konnen Guy Wewe te mande w lajan pou l jwe mizik ou, poste l. E delege m bay tout nèg, poste l. Tout nèg gen dwa. Pafwa nèg yo rete nan yo menm, yo pa rele pèsonn. Yo panse ke Guy Wewe a twò gwo pou yo. Yo pè. Kolonèl Fritz rele m wi. M bay Kolonèl respè a. Bob Kayou rele m wi. M bay Bob Kayou respè a. Manadjè Fantom te rele m pou Fantom. Fantom jwenn respè a. Black Boy te kontakte w tou? Kiyès? Black Boy. Si yo kontakte m, m ka pa wè men m pa konn. Paske m sonje te gon live, m wè w te pase live Black Boy la tou. Brother, pa gen yon live rap kreyòl ou wè k pase sou paj mwen an m touche pou li. Pa gen yon live rap kreyòl ki pase. M pa touche pou live kòmsi nèg ap bay, kòmsi nèg ap, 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 jèn rapè vin kote m, kolonèl. Tankou, tankou, tankou Bob Kayou rele m avè m. Bob Kayou di m ta renmen fè pwomosyon an pou ou, m ta renmen w bagay. M di Bob Kayou, mwen gen yon dispozitif de pwodiksyon an Ayiti, m ap fè live la pou ou. Lojikman, pou fè yon live pou yon nèg pwodiksyon, bay li koute 1500 dola. M di Bob Kayou, ban m frè pou m peye nèg yo, sèlman m ap vin fè l pou ou. M pa ka fè yon live pou yon nèg epi mwen k ap peye nèg k ap travay avè m yo. Non, pa gen bagay konsa. Platfòm nan ba w vizibilite a deja, m gen materyèl yo deja. Mwen di w peye nèg k ap travay yo, nèg k ap filme yo, nèg ki vin fè switching pou ou a, nèg ki vin met entènèt la. Nou peye Bob Kayou, mande Bob Kayou. Bob Kayou sipoze fè yon live la, mwen ki ta sipoze fè live Bob Kayou a. Zo Gawata nan Pòdepè. Yeah, m te wè sa. M pa konn misye non menn. M te just tande mizik li. Just, m just tande mizik li. Epi kontakte misye. Yeah. Mandela ekri m, tout nèg ekri m. Men gen nèg ki pap ekri paske yo di nèg sa yo se nèg konpa. M panse gen pwejije nan rap kreyòl la ki pa bon pa rapò a nèg konpa yo. Petèt, petèt, Sitou Guy petèt, petèt se pa ou menm. Petèt ou vin sibi l men se pa ou menm. Petèt se pa ou menm. Ou vin sibi l petèt se pa ou menm. Èske ou fè anpil efò pou jwenn Guy Wewe aswè a nan emisyon lan? Non. Ou rele yon zanmi an komen. Yeah. Li reponn. Misye di m sa pou m, misye di m ta ou ta renmen pale avè m. Mwen di misye, pa gen pwoblèm, m ap pale avè w. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di m panse ke jenès la, gon jan l pran bagay yo, yo un peu susceptible oubyen yo un peu pretan, yo gen pretansyon. E yon pretansyon ki un peu négatif. Ban m di yon bagay, ban m ajoute yon bagay. Ou konnen konn gen, m pa di se ou, konn gen des animateurs konpa, e m konn ap swiv sou rezo sosyo. Yo gen dwa ap resevwa yon rapè, yo pa resevwa l byen. Konn gen nèg kòmsi pou l resevwa w, fò l resevwa w kòmsi paske w te zanmi l, nou kòmsi nou gon lyen. Men depi nou pa gon lyen, se kòmsi min nan fon nèg la, kesyon l ap poze w, li pa ba w menm amou, li pa ba w espas kòmsi pou ta dwat èt alèz. Menm Menm yon rega, menm yon rega nèg la pa ba ou kòmsi pou l ta moutre w trè souriyan, m pa di yon gason pou trè souriyan. Men nèg la mete w alèz nan emisyon an. Konn gen nèg m konn wè pa mete jèn yo alèz, kòmsi depi m pa, depi m pa zanmi w, kòmsi se yon bagay mwen fè kontre mwen menm. M konn swiv anpil entèvyou. Bon, ban m di w yon bagay. Yeah. Al gade tout entèvyou ke mwen fè avèk yon jèn atis enkoni pou wè. Yeah. M voye tout moun sou chèn YouTube Guy Wewe a, tape Guy Wewe avèk yon atis kèlkonk ou panse m te ka fè yon entèvyou avè l, gade pou wè. M resevwa tout moun menm jan. Yeah. Se sa l ta dwe ye. M resevwa tout moun menm jan. M pran le tan qu'il faut. E si m konnen m pral pran yon moman kote ke tan an p ap bon pou ou, m di w, ah, prefere w pran yon tan k ap bon pou ou paske tan sa a, li twò piti, m pa vle w mal pase. Yeah. Enpòtan. Ban m met yon ti lwil pou ou. Lwil. Ou mèt pale frè m. Sa m apresye sa paske ou resevwa tout moun menm jan. Ou gen, ou pa gen, kèlkeswa kote ou sòti a, menm amou. Ou mèt kontinye frè m. Ou la Guy Wewe? Alo? Genlè m pèdi Guy Wewe wi la. Genlè gon moun ki rele Guy Wewe. Gon moun ki rele Guy Wewe. Enhen. Gon moun ki rele Guy Wewe epi n ap kontinye ankò wi paske fò nou kontinye paske Guy Wewe nou pa rele Guy Wewe ankò. Mwen kòl la nan hold. Ok, kounya m ap pran Guy Wewe ankò. Yes frè mwen. Wi Sagesse, I'm sorry man, m pa konn si te ou mete m on hold pa erè. Non, m panse genlè mwen te nan hold, m panse se te yon moun ki te rele w wi. Non, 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 non. Wi, ou mèt kontinye. Wi. Jan m di w la, mwen m resevwa tout moun menm jan. Al gade entèvyou, gen de atis, jèn atis ke m resevwa, m ba yo love. Fò moun yo konprann ke lè w resevwa Richie oubyen w resevwa Arly Larivière, li pa fè menm enpak avèk lè w resevwa yon jèn atis. Ban m di w yon bagay. Mesye, èske nou konnen se mwen ki fè Roody, m kontribye a 50 pousan, 100 djòlè nan fè Roody jwenn cha? Yon jou w t ap fè yon emisyon, ou te pale sou yon bagay konsa. M gen al gad sou Guy Wewe, di Guy, gade Guy Wewe, YouTube, tape Roody Kanaval. Mesye m se premye animatè k kanpe nan radyo k di Roody merite jwenn cha wi. E sa k fè Roody jwenn cha m ap di nou sa jodi a. E sa k fè Roody gon ti konpòteman m pa dakò semèn sa e m ap pale l nan emisyon lan e m vle l rive. Pase mwen menm Roody se jenerasyon m a Roody nou gen menm laj nou sot menm kote nou grandi ansanm. Roody pa gen anyen l ap fè la ki etone m, mwen konn Roody trè byen. Lè Roody soti kanaval la yo pa bay, yo pa met misye deyò pou lè lis la soti misye premye nèg ki kanpe wi. Mesye kèlkeswa moun kap tande la al sou youtube tape Roody Guy Wewe youtube nap wè kote map joure pou Roody m di fòk Roody jwenn cha. Ou konn kòman Roody fè jwenn cha? M pral eksplike w sa jodi a sajès pou konprann. Ok map tande w frè m. Ou wè dosye sa yo ou gen eksklizivite wè m pa antre nan emisyon m eksklizivite m konnen pral fè buzz demen maten map pale l. Thank you brother. Paske m konn map pale de yon atis ki, map pale, map pale de yon atis ki pi popilè yo la. Yeah. Paske mwen m toujou di yon nèg lè m kwè nan yon bagay, m vanse ladan l e m gen prèv pou li. Ok. Lè Roody lis non l sot, lis cha yo soti misye pa jwenn cha, mwen goumen pou misye. M di mesye, nou pa ka fè yon jèn gason ki chanpyon nan kanaval Pòtoprens pou kò l, paske n ap fè l Pòtoprens jodi a nou retire l. M di misye ta sipoze kalifye dofis, paske l te chanpyon. M di mesye nou pap fè peyi mesye. Kòman n ap ka ankouraje yon jenn gason ki sot chanpyon nan kanaval Pòtoprens, n al fè kanaval nou Okay. Majistra Pòtoprens lan fè kanaval li Pòtoprens, misye chanpyon epi n ap vin fè l Pòtoprens lan, epi nou pa envite l la, m pa konprann. M al fè yon entèvyou avèk Olivier Martelly ki te antre patnè ki sot an Afrik la, kòman misye rele, misye ki fè Afrobeat la, kòman misye rele ankò? Nou sonje pwogram sa ki te fèt, ki te fèt anwo a, ki te fèt Taraz. Ah, te gon pwogram ki te fèt Taraz, men m pa sonje non, m kwè se gon moun ki ka di M pa sonje. M pa sonje non misye. Misye te yon jèn, misye te gon mizik k ap mache. Fa, money follow you, misye ki fè mizik sa. M pa sonje non misye. E pa Davido? Davido. Lè Davido antre an Ayiti, se Olivier Martelly ki te fè l nan menm peryòd kanaval la. Mwen fè yon entèvyou ak Olivier Martelly nan konferans de près la pou m di Olivier sa k pase, apa tout moun ap plen yo wè papa w gen cha, bagay pandan wotè Roody pa gen cha, gen moun ki panse se yon bòykotaj. Misye di nan entèvyou a, tande byen pou le pèp konnen, se pa leta k bay papa l cha, se sponsò. Mwen pran ekstrè sa a, m koupe l, mwen mete l sou entènèt la, Dimitri Vorbe tande l, li di si se pa leta k bay Martelly m ap bay Roody cha. Sa k fè Roody gen cha la? Sa k fè Roody gen cha? Ou menm. Ou menm. Si w pa t koupe l, ou pa t poste l. Imajine m pa t fè entèvyou sa a. Dimitri Vorbe pa t ap janm Pa t ap janm wè l, epi tou si w pa t poste l tou, li pa t ap wè l. Li pa t ap janm. Donk kounyè la, Dimitri Vorbe di m ap tou bay, m ap bay misye cha mwen menm. Piske entèvyou a la, moun yo tande Michel Martelly di, Olivier Martelly di papa l p ap sot ak kòb leta. Olivier Martelly di, di l, Dimitri Vorbe di m ap bay misye cha. Ou imajine w si Roody pa t jwenn cha, ou panse misye t ap jwenn atis, atis sa l ye jodi a la? Nan pa jwenn cha misye, misye chanpyon. Nan jwenn cha misye, misye chanpyon. E chanpyon. Dimansyon atis misye tou, misye chanpyon nèt. E m sispèk misye t ap rechanpyon ankò. Misye t ap rechanpyon ankò. Men si misye pa t jwenn cha ane sa a, li pa t ap janm chanpyon ankò. Li pa t ap rechanpyon ankò. Paske pa janm gen kanaval ankò. Wi. Ou pa konprann sa m ap di w la? M konprann, m konprann, m konprann, m konprann. Paske si w te kenbe entèvyou sa a, ou pa t lage l, Wendy pa t ap jwenn li. E kiyès ki ta pral, kiyès ki ta pral wè videyo sa a? Dimitri Vorbe pa t ap pale konsa. Pa t ap pale. E m garanti w si Dimitri Vorbe onèt, si Wendy onèt, si Roody onèt, fò Roody rele pou l di wi. Sa aprè entèvyou sa a Olivier Martelly fin ban mwen an. Dimitri Vorbe deklare l ap bay misye cha epi tout moun leve. E m pa t menm tann sa. M te gentan fè emisyon avan sa pou m di sa. E jodi a, lè Roody pral fè live li a, Roody pa envite Klass Media non mesye. Fò nou konn sa kòm enfòmasyon wi. Roody pa envite Klass Media non mesye. Mesye Roody bay moun media live la sa la dènyè minit wi se sou presyon Harry Luck wi. M pa gen pwoblèm Roody pa vle use media. Non sèlman misye pa vle use media, misye ap enfliyanse lòt atis pou pa use media. M pa renmen sa. E media k mete w kote w ye a. Èske. Sa m gen la. Ok. Tande, tande, sa m gen, sa m gen la. Gen nèg k ap di konsa wi, m ap kouri pou views. Mesye, M gen materyèl pou m filme nenpòt bagay an Ayiti. M ka al filme nan legliz, m ka al filme plantè, m ka al filme nenpòt bagay. Maryaj, resepsyon, nenpòt bagay. Tande, tande. Pa gen kras nèg ki nan medya ki gen materyèl pase Guy Wewe Radio a. Sa pa egziste. M ap redi l li ankò e m ap di l fò. Pa gen kras nèg ou wè k ap fè medya online ki gen materyèl ke mwen. M pa pa ekspoze yo. Nèg ap di w, wè, e paske Roody pa di si, e pa Roody pa vle moun pase mizik li. M pa gen pwoblèm, men pa montre ke w pa bezwen medya, w ap minimize l, m pa dakò sa a. Èske w panse se Roody ouswa manadjè oswa staff Roody a menm ki pa asepte oswa se Roody egzakteman? Yo tout nèt, yo tout nèt. Mwen jodi a m ka pale de Roody jan m vle, paske Roody pa dwe m anyen, m pa dwe l anyen tou. Paske se sa m konnen, m fè plis pou misye. M sipòte misye anpil, misye konn sa. Lè l potko Roody, se medya sa a ke l pa t ap envite a. Mesye pou Roody ap fè yon live, tout moun ap fè live men m pa ipokrizi yo envite tout moun epi w di w p ap envite medya. Ou konn kilè Roody mete medya nan live li a? Se pandan Carel pral lanse l, Arily di non! Pa fè erè sa a. Epi se rete m rete m wè bagay la monte sou paj nou. M pa janm kòmante l, m pa janm di anyen. Sajès m ap ba w gwo eksklizivite la. Epi moun kwè ap jou. Gwo bagay m ap ba w la. Tande, tande, Guy Wewe, e moman pou eksprime w tou, paske m te di w sa. E se platfòm frè w. Eksprime w, yeah. Guy Wewe, tande, tande, Sajès. M pa pran chans nan radyo. Se pa Facebook ki fè m ap fè radyo. M gen 12 an de karyè, m al lekòl pou sa m ap fè a. Non sèlman m al lekòl, mwen wè l non sèlman sou le plan pwofesyonèl, mwen wè l sou le plan kiltirèl, e mwen wè l sou le plan biznis. Biznis, yeah. Menm jan w wè nèg y ap fè biznis, mwen m ap fè biznis avè l tou. M pa dakò on nèg ap minimize sa k te voye w monte. Fa fò w. Fa fò w. Sa vle di misye vin ap enfliyanse lòt atis tou. Api, tande, tande, Darline Desca soti mizik li a avèk misye, misye di Darline Desca ete mwen ou menm m pa tap bay konpa magazine. M te wè live sa. Li te di ke Darline Desca te reponn, li te di ke mwen te ba li l se paske lè m potko rive nan nivo sa, se te konpa groove ki te kòman, ki te toujou ap ede m. Why wap fè sa? Se pou la rezon pou lakèl mwen ba li l pou l te poste l. Yeah. M te wè live sa. Darline Desca Darline Desca son atis ki vin nan emisyon m a plizyè repriz m sipòte m al fè live pou li. E jodi a lè m resevwa Darline Desca nan emisyon m, m pale avè l an prive, m pa ka di nou sa. M di Darline Desca, men sa pou w fè, men sa pou w ta fè. Darline Desca egzakteman fè ide m, m pa di se ide pa m yo ye, men sa m te panse yo m wè se egzakteman se yo l fè men rezilta a Darline Desca jwenn li wi. Wi. Mesye, nan fè mizik pa gen anyen ladan mesye. Nan fè mizik se Se ou reklame dwa w. Ou mèt te fè yon live. Tout atis k ap fè live la jodi a, tout nèg yo reklame dwa yo. M pa renmen ide. Men, m pa gen anyen. Sa pa deranje m. Nan anyen, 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 pa pase mizik yon nèg oubyen pa poste mizik yon nèg. Dayè, n ap wè m pa janm poste videyo nèg sou paj mwen. Tout videyo m poste sou paj mwen se videyo m filme ak kamera m. W ap wè m pa poste videyo atis soti. Depi w soti videyo w ap rele m Guy m ta renmen poste sou chanèl ou m di non m pa fè sa. M poste videyo mwen filme. Pase videyo a depi m fin poste l, YouTube di m se mwen menm ki premye poste l. Paske yo gen dwa yo gen dwa reklame dwa a videyo a. Yo rekonèt sa, yo rekonèt se ou ki premye poste l. Se mwen ki premye poste l. Alò kon dezyèm moun poste l, y ap voye di w sa anndan YouTube la. Y ap voye di w sa. Sa vle di, sa vle di mwen menm, mwen bay Mwen sipòte, m pa renmen ide a, m pa renmen ide a, on bagay ki te ede w, ou pa ka kraze l, ou pa ka, ou pa ka fè pwopòz kounye a ou pa bezwen l, e m ap di moun yo egzakteman sa, misye t ap fè live li a san medya. E misye pa envite pèsòn, e fò nou di l! Paske mwen m te konn goumen pou misye, m pa t konn pran kòb nan men misye, misye m pa gen rapò lajan a misye. Se on nèg m te renmen, m te renmen talan l. Men kounye a lè w ap vin krache sou sa ki ban m manje, ki bay 2 pitit mwen yo manje a, mwen menm m pa ladan. M klè sou li. Wap montre li pa enpòtan. M janm montre mizik ou pa enpòtan. Men se sa fè m vin wè gen anpil, m vin wè gen anpil jèn ki vin konprann bagay sa kounye a. On nèg ki vle pran sa, poste l, reposte l, reposte l, zafè gado pou reposte l, reposte l. Sa m ap di a lejitim tout moun konnen. M gen videyo kote m ap defann jèn nan, e jèn nan konnen m pa gen rapò lajan avè l. Jèn nan pa, m pa janm fè anyen pou jèn sa pou lajan. Misye konnen sa trè byen. Misye ta dwe envite w, ta dwe envite des médias, right? E Guy Wewe. Aktyèlman la, tande, De plòg nèg pap fè live li a, li pa konn ki, li pa envite tout medya, men gen de medya l envite. Wi, gen de medya, yeah. M ka konprann ke kòm atis, ou pa vle nan toyiboyi, ou nan tout medya, men gen de medya kle. Yeah. Ou pa ka, Ou pa ka devalorize yon metye ke gen de moun. Ou menm w ap viv de mizik, epi ou menm w ap ankouraje lòt moun, ou pa ka devalorize yon metye ke de moun ki viv, k ap viv de li, monchè. Ou pa ka fè sa. E nou ki te voye w monte. Se nou ki te konn ap goumen pou ou pou te jwenn cha. Ou bliye lapli ki te fè mayi w pouse. Pa fè bagay konsa, monchè. Paske gen anpil atis m vin wè la nan moman an la e k ap fè anpil medya sibi tou. E de moman sa, e gen anpil jèn tou mwen konn ap wè kòmantè k ap di ke entèl te di l pa bezwen medya, entèl te di ke l pa bezwen medya, entèl te rive san medya. E m toujou di ke w ap bezwen medya. Ou kote pa bezwen l jodi a, men pou kòmanse w ap gen bezwen l. Lè w rive nan nivo, m te fè yon emisyon sou sa. M te fè yon emisyon sou sa. Gen anpil nèg la nan moman an la, y ap kopye sa yon lòt atis te fè, sa yon lòt atis di. E yo di yo pa bezwen medya. Men Guy Wewe nan ka sa, nan ka sa, èske e staff misye an, e pa gon moun ki kontakte l, ki pale avè l pou l di ke l te mal reyaji? Mwen menm, sa nèg yo pè pale, m ap toujou pale yo, paske e afè nou m ap toujou fè bri. A wè aprè bagay Shoubou a la, gade depi mas wi Guy Wewe ap fè hit. Bagay Orlando, bagay 40 000 dola, bagay asosyasyon. Ou pa depi m di yon bagay tout moun pran l yo fè l fè hit. Ou pa wè sa? Mwen m ap toujou fè hit. Se te pou sa m ap toujou fè hit paske gen de bagay nèg pa ka di mwen m ap di yo paske pye m pa mare nan paske mwen m pa gen yon atis la sajès m pa ka pale de li. Mwen menm m konprann nan ki pozisyon m ye, m pa bezwen fè bif avèk nèg, m pa gen bezwen bagay. Pa gen anyen yon nèg ap fè la m pa ka pale de li. Medya, atis sipoze travay ansanm, that's it. Chak moun ap jere biznis pa yo. Chak moun ap jere biznis yo. Medya. Paske ban m di w yon bagay. Sajès. On nèg ki gen milyon dola anba kabann lakay ou, ou rive anbasad amerikèn ou di blan ou gen kòb, ou ka peye tikè. Li pa kwè w non, se yon papye pou ba li labank wi. Menm jan tou ou konn atis tou, menm nèg sa yo, se yon jounal, si tikè pa sot yon atik sou yo, yo pa ka jwenn viza, ni yo p ap verifye yo non, sou Instagram. Epi yo pa bezwen medya. Mesye, al dòmi tande. Gen anpil nèg fòse yon atik Le Nouvelliste te ekri sou yo wi pou yo bay, pou yo bay Facebook, pou yo verifye l. Yeah. Ebyen, bay tèt ou. Bay tèt ou. Mesye, medya plis ke poste, li plis ke yon paj, yon nèg. Mwen di ou sa deja, ou ka toujou gen paj ou, reklame dwa mizik. Ou pa gen moun ki vin fè kòb sou ou. Mwen menm, ou atis ap di yo wi, n ap fè kòb sou mizik yo mwen. Gen atis, sa n ap fè mwen avè w la, e pa kontni n ap kreye? Wi. Bon, m garanti w bagay sa pa fè milyon view. Ou panse se sèl mizik moun yo tande, yo pa tande refleksyon tou? An, sa m avè w ap fè a la, e pa kontni li ye? An, se pa kontni? E kontni sa, e se pou nou li ye. Pou nou li ye. Nou gen dwa, nou gen dwa sou li. Nou gen dwa sou li. E de menm pou atis la tou. Li gen dwa sou kèlkeswa kontni li gen, mizik li gen, li gen dwa. Sajès, mwen menm avè w, nou fè kontni chak jou. Nou gen kontni chak jou. Refleksyon nou yo, kòmantè nou yo, analiz nou yo, se kontni pa nou. Donk atis yo fè mizik, sèt, men nou gen kontni tou. Lenpòtan, atis pa vin panse ke atis, animatè, paske gen YouTube, Facebook, y ap rich sou do w. Reklame dwa w. Reklame dwa mizik ou. Mwen menm m ap reklame dwa dotè m, dwa de pwopriyete m sou kòmantè m, sou analiz mwen. Mwen ap di mwen m fristre. Fristre de kisa? Ou di sot menm kote avè m, ou di sot bò lakay mwen. E ou di k fè m premye vote nan Digicel Stars. E ou di k fè m vote premye nan Digicel Stars. Se sa m gen avèk jèn nan. E misye k fè m premye vote wi. M sipòte l depi nan Digicel Stars wi. Nèg sa n ap pale la. M pa ka fristre de yon nèg ki nan menm laj avè m monchè. Alò m dan yon payaya monchè. Men èske atis yo, e m pa kwè atis yo chita yo fè yon pale e de sa, pou yo di ke lè yo poste yon mizik, yo reklame dwa yo, yo reklame dwa yo. Paske gen anpil moun ki pa konn sa non Guy Wewe. Gen moun ki panse a la minit ke ou poste, ou fè yon videyo atis, ou fè yon entèvyou, e yo pa wè kontrèman a mizik nan, gen moun ki di o e kòb w ap fè sou tèt atis lan. Men atis la li menm mizik li, ya, mizik li, depi l reklame dwa l, m te di sa deja, depi nèg la li poste mizik li, reklame dwa l, li claim mizik li, pa gen yon moun ki ka fè kòb avè l. Klè monchè. Tout kòb li, tout revni yo se li menm ki jwenn yo. M pa dakò. Mwen menm, mwen menm, mwen menm m ap batay pou li jiskozo. Nèg ou dakò, ou dakò. Ou pa dakò, pran m pou bèt nwa, fè sa w vle. Mwen menm, jiskozo. M pa nan nèg k ap minimize medya. M pa ladan. E sajès, e sa m ap fè a la, ou konnen m pa pi mal, m pa, e pa mwen k pi mal nan medya a. Non, M pa, e pa mwen k pi mal. M ap goumen pou yon sektè. M p ap goumen pou tèt pa Guy Wewe. Tout moun konn sa. Yon moun ou vle konprann ou ka konprann li. Mwen m p ap goumen. E m ka, m gen bagay jodi a si m vle fè lòt metye ak kamera m yo, m ap fè lòt bagay avè yo. E lè sa nou pral di nou pito nou te gen yon ti Guy Wewe. On nèg ki konprann mwen ke m fristre, sa vle di ou konnen, m pa, m kite stad fristre a. Stad fristre a, mwen kite l. Lè m te fristre a, lè soulye m te konn ap chire, m te konn ap al lekòl. Mwen m di on nèg sa. Mwen m rezoud pwoblèm manje m mwen menm, m rezoud pwoblèm dòmi m. E lòt bagay m ap rezoud kounya, m rezoud pwoblèm kay mwen. M p ap panse a manje, m p ap panse a rad, de bagay sa m p ap panse. M p ap panse a machin, m ap panse ki kijan m ap viv, ki kay m ap gen, e sa, e de sa yo m ap panse. M pa ka fristre, kòman m pral fristre a la? Fristre de kisa? Men sa m toujou di Ti Guy Wewe, pa gen moun ki pa gen dwa pou yo pale, ou gen dwa pou eksprime w, depi yon bagay ki fè w mal, ki pa fè w plèzi, ou ka di l. E se pa kesyon de fristrasyon, se pa kesyon de pwoblèm ou gen a moun nan. Si gen yon bagay ki fèt, ou ka eksprime w pou w di ke ou pa asepte l, paske pa bliye ke sa w ap fè a li menm, se yon biznis li ye. Alami ke nèg la ap defann biznis pa l, ou gen dwa pou defann biznis pa w. E atis dwa èt kontribye a medya pou bagay yo ka avanse, paske nou tout fè yon sèl. Alami ke ou genyen mizik lan, se mwen pou poste. Paske m ap gade m wè, pou 2 ou 3 mwa la, m ap gade m wè pou live ki fèt sou paj ou a. M gade anpil live. Ou travay pou sa pou nèg kontakte w. Pou nèg di ke m ta renmen live sou Guy Wewe, m ta renmen live sou Sagesse, e kòman n ap fè sa? E w ap toujou gen bezwen medya. Paske gon lè m te wè yon diskisyon ki te fèt, yo di ke poukisa atis la pa fè live li sou paj li. Non, paske w ap toujou gen bezwen medya, paske moun ki follow m nan, m gen plis moun ki follow, ki follow m, ki follow. Paske gen de bagay ke mwen, m gen kontni m genyen, se mwen menm ki pou pale de yo, ki pou fè analiz, fè deba sou yo. E ou menm ou se atis, se ou menm k ap bay, se ou k ap poste sou paj pa w la. Men mwen menm, se chak jou m fè kontni, se chak jou m kreye, se chak jou m poste. Chak jou, chak jou. Mwen m panse ke nou sipoze fonksyone ansanm, nan respè yonn pou lòt. Mwen menm, gen de bagay nèg ap di, nèg yo pa di yo. Si n ap gade, mwen menm m deklare l jodi a nan emisyon la, paske m konnen ou menm, pou mwen menm, nan moman ou se referans rap kreyòl la, ou se referans sektè sa a, m pale sou ou konsa. Donk mwen menm, m pa gen anyen m te pè pale, m pa t vle pale yon seri de bagay, konnen pa vin di a Guy Wewe fou, paske moun yo konprann toujou ba yon seri de bagay mal. M pa nan nivo sa mwen menm. Mwen vle pou yon antant, yon konpreyansyon e konprann, respekte valè sajès, respekte sa, valè atis la. Se sa li ye. Èske w konprann sa m di w la? Men atis la toujou gen tandans ke l siperyè pa rapò a medya a. Mwen m se sèl animatè, youn nan animatè ki pa janm konprann ke m pa plis ke atis la menn. Atis la ban m mizik pou m jwe, pou m pale de li, fè kreye kontni, mwen vann li, mwen ba, mwen pot valè sou sa l fè a. Konbyen fwa, lè nèg la sot yon kanaval ou pa pale de li, li fache? Ane a soti pa gen moun ki pou mansyone l nan pri l fache, men sa k pou fè l, atis ki konn fè l oubyen medya k konn fè l? Medya k pou fè l. Youn bezwen lòt. Ou bezwen medya di pa w la te bon, 10 medya te di pa w la te bon, ou di a entèl te di l wi, entèl te di l wi, mwen bon. Ou bezwen, ou bezwen referans la, ou bezwen referans la. Bon, men, ban m eksplike w yon bagay, ban m eksplike w yon bagay Sagesse man. Ou konn sa k ap pase la jodi a la? Gade tabou konbo a k ap fèt la la. Men, si Wendyy te chita sou fòs pa l sèlman. Ou panse si tout medya ta di, kite Wendyy pou kò l, oubyen tout medya fokis nèt sou Tabou Combo. On egzanp, wi. On egzanp m ta ba ou. Ou panse li p ap fè enpak? L ap fè enpak, menm malgre tout popilarite Wendyy genyen. L ap fè enpak. L ap deranje kanmenm. Ou pral konprann wòl medya se lè ke medya pa pou ou, ou deside neglije l epi gon lòt bagay k ap fèt epi ou wè yo neglije w nèt epi yo fòse tout moun tande yon sèl bagay. Ou wè sa k rive w kounya? Bon, ok, bon. Ban m pran yon egzanp ki trè klè. Ban m pran yon egzanp ki trè klè. Wè, pandan w ap pale la, m ap tou ouvri yon parantèz. E m konnen ou byen enbi de bagay sa a. Ann pran le ka de Trouble Boy. Ok? Ann pran le ka de Trouble Boy. E Trouble Boy, talè, wi, talè ki, wi, wi. Paske m vle moun Instagram yo branche tou. M pral jere sa rapid, rapid la. Mwen Instagram nan konnen li bon nonb de tan pou live sou Instagram nan. M ap kouri jere sa rapid la, epi pou moun yo ka gade Instagram nan rapid la tou. Tout moun Facebook ki la yo, ban m kèlke minit, m ap jere Instagram nan rapid. Rapid la, epi pou m kapab poste e live Instagram nan. Talè. Ou gen bagay nan men w Sajès. Ah, m gen bagay nan men m la pou demen si Dye ve la. Anpil bagay la demen si Dye ve la. Paske demen, paske gen anpil moun la, m konnen gen anpil blogè, m konnen gen anpil blogè la. Ah, yo mèt pran l, mwen pa gen pwoblèm. Gen anpil blogè ki kanpe la, ki kanpe la, e k ap siveye la, epi ki pral lage. Yes. Ann pran le ka de Trouble Boy. M toujou ap esplike moun yo sa, e mwen menm se yon bagay m ta renmen fini a bagay sa. M ta renmen fini avè l paske e m pa poste Trouble Boy Gen anpil moun ki t ap poze kesyon anba live mwen tou. Mwen menm tou, m pa poste misye tou. Ou konn sa misye fè m yon lè? Mwen rive Taraz, lè misye t ap jwe a Roody aprè Zokoko te soti. Lè sa te genyen, kiyès ki te vin jwe Ayiti? Te gen yon atis ki te vin jwe wi. Ou la menm Davido a. Al dòmi, al dòmi. Epi kounya la menm, mwen rive nan backstage, tande wi, m tèlman t ap defann Roody, tande. M wè misye, misye te gentan chita anvan. Epi m rive m di, Trouble Boy sa k ap fèt la, e m ta renmen ba w yon entèvyou. M ap entèvyouve tout atis m wè ki pral jwe nan pwogram nan. Misye di, a, m pa sou fè entèvyou la non, m ap konsantre m la, m pa sou fè entèvyou. M di, a bon, ok, pa gen pwoblèm. Monchè, Roody parèt ak Kenny. Lè sa Kenny avèk Roody. Mesye! Ou wè lavi sa? M ap eksplike nou egzakteman. E grenn chen li ye dèyè l bay. Lavi, pran yon pwovèb pou nou. Ou wè lavi a e grenn chen, e pa dèyè l bay. Kenny mete yon sout sou li menn. Misye abiye ala nouyòkèz. M di, Roody, Kenny, m ta renmen ban nou entèvyou. Nan di Guy Wewe, a monchè, pa gen pwoblèm. Epi nèg yo poste entèvyou. Ok, misye pa ban m entèvyou, m al fè, m kwè te gen konpa la bagay la tou. M fè entèvyou ak tout moun, epi deside m fon, m fon rezime, m poste tout entèvyou yo. M poste, m poste tout entèvyou yo, epi m pran ti ekstrè de pwogram nan sou telefòn mwen. An nou parye nan demen maten, m te pran ekstrè Trouble Boy sou telefòn mwen, nèg yo strike mwen sou YouTube. On atis konsa ki refize m entèvyou, epi kounya la, nan pale de Roody sou Twitter, Roody, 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 gon fanatik ki di konsa, Ti Sousou, poukisa w pa t pale de Trouble Boy Boy la, tou kote entèvyou Trouble Boy la, m di, mande Trouble Boy sa k fè l pa t gen entèvyou. Bon kòm w ap pran jouman bagay ou pa konnen. Ou tande, misye tweet, misye di konsa, oh wi, se paske m wè se bagay klan w ap regle. Ou tande? Nèg la pa janm pale avè m yon jou non, oh se bagay klan m ap regle. Se sa k fè l pa t ban m entèvyou a. Ou tande? Èske w tande? M vini premye atis mwen wè m mande m entèvyou wi. Mwen m pa t ap defann Roody paske m zanmi Roody oubyen m gen yon enterè pèsonèl nan Roody. Non m ap defann Roody paske m wè Roody gen talan. M respekte talan Roody menm jan m te respekte talan misye m al mande l yon entèvyou m panse l te merite l. Men kounye a l di li pa bezwen, kounye a lè m pa poste l fanatik ap poze kesyon m di m tag misye m di mande ou mande Trouble sa k fè pa t gen entèvyou. Oh misye di paske m wè se bagay ti zanmi w t ap regle. Paske m te konn pale de Roody nan kanaval la avan, misye panse se se klan Roody. M pa nan klan Roody menn. Roody se nèg, m byen ak Roody men nou pa zanmi menn. Roody respekte m kòm jèn, mwen respekte l kòm jèn. Nou pa janm hangout ansanm, nou pa janm trip ansanm. Yon sèl fwa m fè yon vwayaj avèk Roody, m te Atlanta. Se paske pwomotè a te leve m, li te voye chèche m, li te voye chèche Roody tou, e pa Roody ki t al avè m. Se pwomotè a ki te vle m vin pou ouvri pwogram nan pou li e yo voye chèche nou nan menm machin. E m ka di se plis tan m pase bò kot Roody nan machin sa. Men se pou yon zanmi, si m gen yon pwoblèm se pa misye m pral rele. Se yon atis ke m respekte pou m montre w ke m pa t gen kras pwomiskwite avèk Roody. Se yon atis mwen respekte, m renmen talan l, m renmen, m wè jenès la ka pran egzanp sou misye kòm nèg ki fight, ki rete onèt ak tèt li. Paske Nan domèn pa m nan tou se menm risk Roody pran yo m pran tou menn. An lè papa Roody te pran bal la nan vilaj la m te ka pran bal la tou e nan vilaj la m te rete m te konn wè nèg y a zam tou. M te ka pran bal la tou brother. Donk sa pou m montre w ke m pa t gen kras anyen de promisk de se de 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 zanmitay a Roody ki fè m t ap voye Roody moute m te jis kwè. E se sa moun yo pa konprann nan e chak fwa yon nèg tankou m pran de pozisyon konsa, atis konprann ke se lajan w ap defann, fanatik konprann ke se lajan w ap. Mesye tout nèg p ap defann lajan mesye. Mwen menm, mwen menm viv san lajan deja men m pa viv san respè. Pi bagay ki pi chè pou mwen nan vi m rele respè. Yon nèg ou pa respekte, ou mèt te reprezantan Jezikri m tou pa respekte w tou. M tou di w sa, e kretyen m ye. M tou pa respekte w tou. Monchè, e sa fè m mal, e mwen menm tou, m pa poste l, m pa poste Trouble Boy, Trouble Boy te ban m 2 strike tou. Misye desann 2 mizik sou sou chanèl mwen. Ok e m panse ke si w gen yon staff ou konnen yon nèg ki te kòmanse avè w paske lè m te poste Trouble Boy, Trouble Boy potko potko rive nan pwen sa Trouble Boy jodi a. Yon bagay ki ka gen menm 6 ans, 7 ans de cela. Se yon bagay ki osi senp. Gen de bagay ou ka fè yo wi, sajès. Mwen menm tankou Roody, Roody te gen yon bagay li te bezwen fè. Roody rele m, Roody pale avè m, m fè l pou Roody. Men, ou pa ka konn sajès, w ap strike sajès menn. Yon nèg ki nan sektè a k ap ede sektè pa w la, ou pa k ap strike sajès. Misye desann 2 mizik. Sa pa fè sans. Misye desann 2 mizik. Sa pa fè sans. E misye pa menm kontakte m. E se sa, e se sa m twouve dwòl lan wi. Li pa menm kontakte m pou l ta di, bon m pa, bon menm lè m pa zanmi w, ou te gen dwa kontakte yon moun ki pwòch mwen, di Sajès retire mizik yo depi 200, 2, 7 ans de cela, ou 6 ans de cela. Yon bagay ki la lontan. Ok, w ap clean YouTube, ou te gen dwa di, ah non, ban m ekri misye. Ou desann li. Kounya la si biznis mwen te kraze la, ou t ap youn ladan ki t ap kontribye. E lè misye desann toulède mizik yo, se aprè 3 mwa. 3 mwa m pran, m pa poste. M rete la ap gade chanèl la k ap desann, epi m pran strike nan. Epi aprè, gen anpil lòt ti jèn. Ya, ya, m te tou pa t gen YouTube lan. E m gen ti zanmi m tou, lòt blogè, lòt youtubè, ki di m, alamit ke yo pale byen de li, menm lè w rive pale byen de Trouble Boy, gon zanmi m ki di m ke li ap di nan podcast li, li di ke Trouble Boy antre Etazini, se yon fyète pou rap kreyòl. Yo pral jwenn Trouble Boy ki pral jwe, ou konprann, yon lòt Trouble Boy nou pral jwenn, li pral jwe Ozetazini, Kanada. Misye desann videyo a. Poutèt yo pale byen de ou, yo pale byen de ou wi, ou desann videyo a. Men kisa pou moun fè? Èske se mal pou yo pale ou swa se byen? Kounye a la, mesye sa yo pa poste w, blogè pa poste w, pa gen medya k poste w. Kounye a la sa k vin pase? Pa gen anyen. Men Trouble Boy bò isit la la, m gon studio. Wi, gon studio la, Best Definition Studio, ki sponsorize show m nan. Ou konnen misye se youn nan atis ki te fè premye live? Ou konn sa? Wi, li te fè premye live. M te wè live nan Lux, pa vre? Ah, misye se premye atis rap, m pa di rap, misye se youn nan premye atis ki fè live. M kwè aprè Gabèl. M te kwè l te fè l e m kwè te vin gen Steve J Bryan ki te fè apre l. M te gad videyo sa sou YouTube. Li pa fè enpak. Li pa fè enpak paske ou pa fonksyone a medya. Se nou ki pou reposte w, se moun ki pou reposte w. Lè w fin fèt demen si Dye vle nan tout semèn nan se pou n ap reposte w, reposte w, reposte w. Si w gen yon staff k ap travay ansanm avè w, li ta di w pou fè sa konsa, fò w ta di non. Fò w ta di non, gen de moun m pa kab desann mizik yo, m pa kab desann mizik mwen, m pa kab desann live, menm yon entèvyou, menm yon pale m ap pale ansanm avè w, m ap pale byen de ou, menm de byen m ap pale de ou sou YouTube, m pa ka, pa gon youtubè la non si w ta moute la pou w ta jwenn yon bagay de Trouble Boy. Men son jèn ou ye, ou gon kote ou sòti, ou gon kote ou rive. Banm di w yon bagay, ou konprann? Banm di w yon bagay. Banm di w yon bagay. Ou wè Magnum Ben? Magnum Ben fè live li a, li di m Guy Wewe, bay li sou YouTube pou mwen. Apre 3 jou, retire l. Mwen retire l. Ok. Li di m apre, paske, li di m apre 3 jou mèt retire l. M retire l. Harmonik di m bay pa l la, apre m fin fè live la, retire l. Mwen retire l. Ki pwoblèm m gen? Yo rele, yo pale avè m. Yeah. Yo pale avè m. Richie rele m, Richie mande m, kòman bagay YouTube la? M di maestro, pi gwo bagay mwen m konseye w fè, se reklame dwa w. Ou se yon atis, depi mizik lan deyò, Claim li. Sitou nan reyalite, nan reyalite mizik, biznis pa nou an, claim li. Claim li. Aktyèlman la, misye fè egzakteman sa m t ap di a, tout nèg ki met mizik Klass sou chanèl ou, yo p ap di w retire l. Y ap jis reklame dwa yo, epi yo fè kòb yo, yo kenbe popilarite yo. Atis yo pa byen, atis yo pa ede jèn k ap gade yo a. Yo pa, yo pa di jèn yo verite an. Yo pa bay verite an. Sajès, Sajès, ban m eksplike w yon bagay. Sa m ap di a, men si yon nèg vle joure, ou mèt joure, zafè k gade w. Lè yon nèg, m fè yon live pou ou, se yon kontni. Ki diferans ki gen lè m pase l sou yon radyo, ou dakò, ou pa dakò mete l sou YouTube, paske w konn radyo a, paske w pa konn radyo a dirèkteman m pa konn kòb m ap fè. Se egoyis li rele. Paske yo konnen YouTube gen, bon, atann, m ap tou di yo tou Facebook bay kòb kounye a tou. Wi, sa byen. Y ap travèse sou Facebook, y al bare moun sou Facebook. Gon grenn bagay, si m ba w entèvyou, m pa fè w peye, Ou vin nan emisyon m ap pale de ou m pa fè w peye pwomosyon. Men omwen si m met yon videyo sou YouTube mwen, ou reklame dwa w mwen mete yon vye logo sponsor ladan. M a defann tèt mwen. Ou di m pa mete l men w bezwen entèvyou, ou bezwen pou m al nan konferans de près ou, ou bezwen lè w gen enfòmasyon pou m pale de li. E mwen kòman m ap viv? Omwen ban m yon posiblite avèk views mwen yo, m al di sponsor a m gen 1 milyon, m gen 2 milyon, dwa mizik lan pou ou, men omwen lè Sajès ap poste l lage yon vye jokè elektwonik devan l ki ba l yon ti kòb. Non, se yo ki gen dwa, yo fè mizik lan, yo pase, yo pale de tout sponsor yo ladan epi yo voye l ba ou pou jwe pou yo nan kanaval pou yo jwenn cha. Epi ou menm ou rete konsa ap gade. Non, sa rele konkirans delwayal. Pa gen kras peyi. Nèg ap di konsa, ou wè, Ayiti, se peyi kote ke atis yo pa touche. Men se sèl Ayiti tou wi, atis site tout non sponsor sa yo nan mizik epi radyo pase l. Se sèl Ayiti sa rive tou wi. Lè w pran yon sponsor bon gou, tout moun yo site yo nan kanaval. Epi medya a pral nan kanaval tou. Se li k ap jwe w, ou voye l ba li ak tout non sponsor yo. Ò medya viv de sponsor, sa w fè l la? Se pa konkirans delwayal ou fè l? Kounye a la, si w ap fè yon prestasyon live, ou egzije medya bezwen kontni w lan, w ap di medya w ap pran, w ap pran ak tout sponsor, menm jan yo fè pou match foutbòl yo. Ou pa ka fè yon kanaval, ou fè yon mizik, ou se non depi se moun ladan, medya pase li fè l popilè, Epi kounye a la menm, ou pran dwa, epi ou pase non piblisite w ladan l ankò. E, men, mwen menm, menm jan yo pa vle moun met mizik yo tou, mwen menm, m panse fò medya yo ta leve tou, depi yon mizik gen sponsor ladan pou yo kanpe l. Sponsor a, nou dwe atis la difizyon, men nou pa dwe sponsor difizyon. Sa vle di mesye yo pran tout dwa yo nèt. Tout dwa yo nèt, yo pa kite anyen menm pou medya yo menm. Pou medya yo. Ala mi ke medya fè yon bagay. Lè kana, ok, di m kanaval k ap fèt sè dènye tan yo, se pa sèl sponsor w tande nan yo? Alo Joker Electronic, alo Bon Gou, sa k ap pase yo? Atis la k pase l oubyen medya k pase l? Medya k pase l. Lè medya pase l, li touche? Non, li pa touche. Atis la peye medya paske li jwe mizik la? Non. Non. Yo peye atis la pou sponsor a, li pa peye medya a, medya fè vrè travay la pou li. Fò nou pale sa yo tou mesye. Men eske se nan ka sa ou panse Roody Roodboy vin twouve l kounye a ki fè ke l di l ap fè afè l, li pa bezwen medya? M pa pale de Roody sèlman. M pa pale de tout atis, tout atis. Non, eske ou panse se nan ka sa ki fè ke li menm li vle fè afè l kounye a la? Mwen menm ka Roody a, m eksplike l paske mwen menm lè m te konn batay pou Roody, m te konn travay ak kè. Si Roody vle, mwen menm avè l, a Narcisse, n ap chita, n ap rezoud li. Mwen m t al, ban m ba w sa k te rive m yon lè, m al a Pari. M peye tikè davyon m, mwen monte a Pari, m al fè yon bal kay avèk Rutshelle Guillaume. M rele Fito nan telefòn, m di Fito m ap monte a Pari, m vle kouvri bal sa. Pa t gen anyen sou Ayiti. M peye tikè m mwen di w, m peye otèl mwen. Nèg yo di pa gen pwoblèm, yo kontan, mwen bay live la pou yo, yo kontan, pil moun ap gade yo. Lè m fin fè live la, mwen mete logo CAM, sponsor mwen, mwen mete kèk logo, m poste l sou YouTube. Richard rele m, li di m retire l. M di Richard m ap retire l. M ap retire l. Mwen sonje m t al Pari, m te peye 2500 dola ameriken nan biyè ak otèl manje, ou pa t ban m yon goud. Men m ap tann ou lè w ap fè yon konferans de près pou rele m vin ladan. Lè m rele, m di fi, m di klè, mwen m pa konn nan kache, kouvri fèy kache sa. M pale misye klè. M pale misye klè. Gen kèk lòt medya tou yo te bay mizangad. Wi, nou gen moun k ap jere dwa pou nou, bagay pa met videyo, pa met videyo. Si w vann dwa avèk yon medya, swa, pase premye bagay m te mande nèg yo, m di nèg yo, èske gen yon konpayi k achte dwa dimaj la? Yo di m non, pa gen konpayi. Si pa gen konpayi k achte dwa dimaj la, ou aksepte m vini, men w pa ka vin di m retire l. Èske se akoz de sponsor pa w la ou mete ladann nan? Paske se pa sponsor, Non monchè, yo pa vle w mete mizik yo sou pretèks w ap fè kòb sou yo. Se sa yo pa vle. Enben mesye yo pa claim mizik yo. Pa gon mizik nèg konpa yo la ki anrejistre. Non, ou konnen se live yo ye. Ok. Se pa tout live yo ki claim. E pa, yeah, paske enstriman yo yon ti jan varye, yeah, vrèman. Wi, son yo pa menm, bagay sa yo. Se mwen menm ki vin ap vin bay nèg yo ide a. Avè Richard rele m nan telefòn, menm Richard k avè a. Li di mwen m pa gen pwoblèm non, ou mèt mete mizik yo. Lè m gade aprè live la. Tout mizik misye claim. M di, men vwala. Misye claim Apre live la, misye claim tout mizik yo. Tout mizik li, monchè. Misye ki te claim tout live la nèt, monchè. Klass, ou wè live Klass ki fèt la, tout live Klass la claim, monchè. TNT, tout live la claim. Kreyòl la, tout nèg yo ap fè kòb, T-Vice, tout nèg yo nèt. Yo kite w mete l, yo claim li. That's it kounya. Sèlman traffic lan ou fè. Ou fè ti traffic lan sèlman. That's it. Ou fè traffic la kounya. Kounya ou fè trafik la, kounya si w met mizik la, kounya ou ka met yon sponsor devan. Radyo, se konsa radyo viv. Radyo jwe mizik an Ayiti. Epi, yo ka pase yon piblisite aprè mizik la fin jwe. Si gon nèg k ap fè yon emisyon. Men yo pa ka di atis la vin peye pou mizik, se konsa l te konn ye. Kounya si w kòmanse di m konsa, pa met mizik ou, mwen m ap mande w peye m kounya. Oubyen m mande w kondisyon. Lè m di w kondisyon, lè m di w peye, sa ka rive se yon echanj de sèvis nou fè, ou di Guy, eksplwate live la pou 1 mwa, eksplwate l pou 2 mwa, eksplwate l pou tan mwa, apre tan mwa retire l. Èske w konprann sa m ap di w la? Men se yon antant ki pou jwenn, pa gen gwo gòj ladan l. Mwen m panse Roody, Roodboy, Narcisse sipoze jwenn yon antant ak medya l estime ki ap fè yon travay. Ou pa ka pran yon medya tankou Guy Wewe pou ap trete l menm jan avèk nenpòt ti medya ki pa janm nan yon bal, ki pa janm nan anyen. Ou pa ka fè sa. Lè w bezwen entèvyou kiyès ki ba ou l? Lè w bezwen fè konferans de près, ou bezwen pataje près release ou, kiyès ki pataje l pou moun mande w touche pou sa? Gen de nèg ki gen de chèn YouTube la ou pa menm konnen yo menm. Mwen menm vizaj mwen chak jou ou wè l, ou wè sajès epi w ap trete menm jan avèk yon nèg ou pa menm konnen. Ou pa ka fè m sa. Ou pa ka ap desann mizik Sajès pandan konn kote ou ka konn kontakte Sajès. Sajès, m pa dakò met mizik mwen non. Retire l pou mwen baz. Ou konnen m ap jere kèk bagay la, bagay, m ap retire l. Ou pa ka ap klèm Sajès, kòman w ap klèm Sajès la la? Bagay yo rèd. Guy Wewe bagay yo rèd. Bagay yo rèd. Sajès, se konsa m ye, tanperaman m se konsa m ye, m ap pale. M ap pale, nèg ki vle pale, ann pale. Ou vle pale, ann pale, ann chita. Li enpòtan. Ou te di sa tou, ou te di sa nan yon live ou. Ou te di fòk nou pale, fòk nou chita pou nou pale, pou nou diskite tout bagay. Paske se nan kominikasyon tout bagay ka rezoud. Se pa nan chire pit, lagè, m ap di sou ou, w ap di sou mwen, ou konprann, nou ènmi pou ryen, epi tou, yon ti moman pale, nou rezoud tout bagay, epi tout bagay avanse. Mwen menm, mwen menm sajès gen pou m k ap pale de views, de bagay, Guy Wewe se grenn yon animatè tout moun konnen gen sponsor, de konpayi ki peye, ki fè de kontra avè l. Mwen si m ap site non sponsor la, m ka di w m gen Cam Transfert, m gen Joker Electronic, m gen Degré Chiropracteur, m gen Petionville Restaurant, m gen Dedaz Cuisine. Se moun ki peye m sou account Guy Wewe Radio a LLC chak mwa. Guy Wewe Radio a pa depann de mizik nèg, YouTube nèg, de bagay nèg, ou konprann sa m di w la. Mwen menm, m al nan lòt dimansyon. Mwen m kwè ke nèg yo gon apwòch ewone yo fè de biznis la, gon apwòch ewone yo fè de medya, fòk nou chita e nou antann nou. Mwen vle yon antant, m pa vle nèg ap minimize sa sajès ap fè a, fò nou antann nou. That's it. Anpil respè pou ou frè m. Anpil respè pou ou. M byen kontan ou ban m opòtinite sa. Nan moman sa, m panse se baby yo ap anmède w nan kay lan la, pa vre? Yo bezwen w wi. M tande gen youn ki te vin kote w talè a la. Genlè yo bezwen prezans ou. Mwen menm nan lakay mwen m ye, Wi, wi. M ap enjoy. M dakò men. Monchè sa fè m plèzi men. Paske se kominikasyon an li enpòtan. E sa fè m plèzi ankò yn fwa du fait que ou ba nou tan sa pou n tande w. Tout atis rap kreyòl sajès rele Guy Wewe nan telefòn chèche kontak li pa yon zanmi m ap reponn ou n ap pale avè w n ap pran randevou avè w n ap tande mizik ou n ap resevwa w e n ap ba w menm akèy nou ak tout moun nou resevwa tout moun kèlkeswa sa w ap fè nou resevwa tout moun nou pa gen nou pa animatè konpa Nou pa, nou se animatè mizik ayisyèn. Lè n al an Frans, nou pa vin defann konpa, nou vin defann mizik. N al Matinik, n al Gwadloup. Pase gon dimansyon sajès ke mwen genyen. Pase lè m rive Matinik menn, m pa ka pale ayisyen parèy mwen mal menn. M pa ka pale ayisyen parèy mwen mal. M pa rive an Frans. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, m son, mwen, kèlke pa m son anbasadè. M son anbasadè, fò m konprann dimansyon sa m ye a. M konprann dimansyon pou m respekte atis yo, pou m respekte pwomotè yo. Gen anpil nèg ki fè m de bagay ki mal, sajès. M travay avè yo. Ou travay avè yo, ou pa gade sa, epi ou just kontinye travay. M rele yo nan telefòn, m pale, ou panse pwoblèm Roody a, m pa t ka pale l nan radyo deja? M pale l la aswè a nan emisyon l paske. Men pandan ou pale l nan radyo, ou pale l, pandan ou pale l aswè a la, èske ou pa gen mwayen pou ta pale avè l face to face? Wi, non m te di misye face to face deja wi, m di l sa deja wi, m di Narcisse sa deja. Ok, ok. Sa m ap di w la, Narcisse konn tout. Ok. Yon bagay m ap di nan radyo, Narcisse konn tout. Ok. E si yo vle, mwen menm fò yo rele nan telefòn pou nou chita, pou nou pale ansanm, nou pa gen pwoblèm pou nou pale. Ok, e si Trouble Boy, e si Trouble Boy rele, kòmsi staff Trouble Boy la rele, li chita l pale avè w, epi tout bagay ap kontinye, right? Klè, ki pwoblèm, oken pwoblèm monchè, ki pwoblèm. M pa gen pwoblèm ak atis brother. Yeah. Brother, m son nèg ki tèlman pozitif nan bay mwen menm. Moun yo, bon, si m pa t pozitif, e, sajès, m pa t ap, m pa t ap, m pa t ap fè sa m fè yo menn. Ou pa t ap la tou. Non monchè, bon, bon, gen de moun nou wè ki reyisi nan vi. Ou wè Michel Martelly, ban m pran egzanp ki pi banal moun te ka panse. M garanti w misye gon bagay nou pa konnen lakay li. Pa gen moun ki reyisi nan vi sa, ki gon nivo l rive ki aza. Gon bagay ou pa konnen. Yes. Gon bagay ou pa konnen. Ou wè Michel Martelly m di w k ap di betiz ki rive prezidan de la repiblik wi. Misye gon bagay. Chak nèg sa yo gon bagay yo fè, gon sakrifis kèlke pa, gon bagay. Roody Roodboy gon bagay. Trouble, tout nèg ou wè ki fè siksè nan vi a gon bagay. Kolonel Freeze, menm Kolonel Freeze gon bagay. Menm Kolonel Freeze gon bagay. Se li. Al di lè w wè kolonel bay respè a, gon bagay misye fè w ke w pa fè ou menm. E l di sa, li di m ap pase mikwo, e m ap vole nan foul, e m ap pase chèn. Gon bagay ke l fè, li mete aktivite sa an valè, kòmsi li met, li kreye, li trè kreyatif. Sa w te fè a, l pa fè l, li vin a afè pa l, li envante afè pa l pou l pase. Anpil respè pou kolonel. Anpil respè pou misye, donk misye kontinye travay. Fò n di tou, gen anpil, gen anpil, pafwa lè nou jèn, nou gen anpil ti erè nou fè, mwen m te fè anpil, m fè anpil erè tou. M pa ba w manti nan laj mwen, nan karyè m pa rapò a kote m foure tèt mwen, m al, imajine w a 24 an bòdè m ap anime yon emisyon sou youn nan pi gwo radyo nan peyi a ki rele Vision 2000, youn nan pi gwo emisyon konpa. Li te mande anpil matirite, 24 an bòdè, 24 an. E m al ranplase yon animatè ki gen 15 an. Donk sa vle di m gentan fè anpil eksperyans, anpil moun pa konprann. M konprann biznis lan, m konprann yon seri de bagay. Gen de kote m koule, depi w wè m pale yon bagay, sa jès konnen l nesesè. E m garanti w pral gon, ap gen rezilta ladan. Enpòtan. Epi, sa m renmen lakay ou tou, ou ba moun ouvè pòt pou moun ka pale ansanm avè w. Paske gen, e se premye fwa tou wi, mwen envite yon animatè konpa. Bon, konpa ou tou pa animatè konpa. On nèg k ap pouse. Non, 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 m animatè konpa, but m pa animatè, m se yon animatè. Animatè. Petèt, petèt m espesyalize m nan konpa, paske m konn istwa konpa mye. Konn istwa, ok, ok, I got it, I got it. Menm jan avè m tou, m konn istwa rap la mye ke konpa. Sa fè m plezi. E, yeah, mwen envite, mwen envite, m santi m alèz, paske lè m gen zanmi m, zanmi m, e konfrè mwen, Loukni, li ka esplike w byen de mwen, ou konprann? Nou gon pase isit, nou t al lekòl ansanm, ou konprann sa m di w lan? Epi lè m ap pale l, m di l, m ta renmen pale ak Guy Wewe tout sa, li di sa jès pa gen pwoblèm. M jan w ye a konsa Guy Wewe tou, men Guy Wewe se patnè m, Guy Wewe se patnè m. E nou pa gen pwoblèm pou nou fè sa. Li konnen m alèz, li konnen m byen, byen, byen. Se frè m menn. Epi, e m di sa, m di, on nèg tou, m pa renmen fè sa tou. M pa renmen kòmsi pou m ap kouri envite. M pa renmen, paske gen de nèg lè w envite l, li fè stil sou ou Guy Wewe. Ou konn bagay yo. Nèg la gen dwa fè stil sou ou, li gen dwa minimize w, li gade w on jan. E li p ap apresye travay w ap fè a non. E piske ou pa nan liy li, ou pa nan liy li, ou pa zanmi l, li p ap ba w bò pou w pale avè l. Jodi a menn, jodi a m gade ou la pou travay ou fè menn, ou trè rekonesan. E ou ba nou moman an la pou pale, gen de bagay ke w di, gen moun ki kontan, gen moun ki dwa pa kontan tou. Sa m toujou di, respekte opinyon moun. E ou gen dwa m di yon bagay ou pa renmen l, ok, respekte sa m di a. Ok? E men m renmen sa. M renmen sa. E nou apresye w, e n ap toujou apresye w. E rete moun ou ye a, toujou rete moun ou ye a, paske jèn yo, se nou pou e tire w nan fènwa, pou mete w nan klète. E n apresye w. Mèsi. Nou fèk kare bò love la. Mèsi bokou, man. M panse ke gon ti pale ki pou fèt de tanzantan pou jenès k ap mache dèyè do rap kreyòl la konprann reyalite biznis lan. Lè w bezwen yon bagay ou mande. Lè w bezwen w mande. Paske si w pa mande, pa gen moun k ap pote ba ou. Paske ban m di w, moun yo konprann ke nèg k ap fè emisyon yo, se favè y ap fè. Yo p ap fè favè. Yo ap bay moun ki merite respè bak. Si yo pa rive sou ou, ou estime ke yo pa wè w, ou mande l. Mwen pèsonèlman, m prè pou sa. E m pa gen kraze. Kòman patnè a rele? Patnè, yon rapè Senmak. Kòman misye rele ankò? Misye te fè yon live avan la. Kòman misye rele? Kenny First? Non, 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 misye pa Senmak. Misye pa Senmak. Misye nèg Pòdepè. Non, non, Kenny First nèg Pòdepè. Non, Kenny First pase, Kenny First pase sou paj mwen. Kenny First, kòman misye rele ankò? Ok, Mister Zomo. Mister Zomo. Yeah, Mister Zomo pase sou paj mwen. Ansanm avèk Alpha. Tout moun pase sou paj. Yeah. Wè, tout nèg pase sou paj mwen. Mande nèg, manadjè misye rele m, misye di m, ah, Zomo, n ap repase yon live la, sa pou n fè? M di, ou gen aksè deja, zanmi m. Legliz, legliz yo rele m, yo di m ki nou ta renmen pase yon live sou paj ou, ou gen aksè deja, zanmi m. Bon, gen de moun mwen di yo, ah, ou gen aksè wi, men si w panse ou ka ban nou yon koutwazi, ban nou yon koutwazi, paske nou gen bil tou. Sa yes! Si m di yon moun bil Guy Wewe radyo a lemwa, w ap kwè non. Mwen ba yo, mwen ba yo, paske mwen gon pwodiksyon tou. Ou gon pwodiksyon. Sajès! Sajès! Bil nou òvè 3000 dola ameriken lemwa wi, san konte fami e pèsonèl wi. Waw! Fò moun yo pa jwe menn. Chak moun ap jere biznis yo menn. Chak moun ap jere biznis yo. Pi gran valè pa m nan, m panse se apre 20 tan oubyen lè m pa la ankò m ap genyen l. Men, Le pi souvan, e lè w mouri yo toujou ba w valè a. Non, e lè w mouri yo toujou ba w valè a. Bagay sa pa p fèt ankò. Fò moun nan vivan pou l jwenn valè a. Sa m ap jere a pa piti ditou, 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 ditou non. Yo, lokasyon pou ap peye, materyèl moun ki avè w pou ap peye, Sajès, li pa di nou, fè li konn bagay yo wi menn. Ya, m konnen. Fè li ni di w. M konnen. Li esplike m bagay yo. Li esplike m bagay yo. E frè m. Sa vle di, moun yo pa konnen dimansyon n ap travay la, yo wè sa k sòti a bòdè. Yeah. Yo, e tout envestisman sa yo n ap fè, lè w gon moun ki vin envesti nan peyi w, e moun nan peyi w li bay travay. Men lè w gon jèn gason ki envesti nan sektè daktivite pa w ap evolye a, se pou ou l bon. Bèl mikwo sa yo, se pa pou n bay tèt nou plezi a madanm nou, se pou moun yo tande nou byen. Yeah. Se pou atis la pi byen vann, se pou atis la pi byen pale. Gade kòman ou mete yon bèl logo la, m sonje lè w fèk poste, e ou gen ti miksè ou la, gade. Oh, gade ki jan ou. E pa de fete m pa fete. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, Kòb ou fè a, ou envesti l ankò anndan biznis lan menn. Yo, nou sipoze travay ansanm. Gon bagay m konn fè, ou konn sa m konn fè? Nenpòt foto yon animatè konpa poste, premye bagay m al gade, miksè misye itilize a. Gon lè, ou te poste yon foto, epi m gade m wè miksè a, men m pa t wè non miksè a. M di ki miksè sa ye? Ki wè sonnen byen konsa, m wè pa gen anpil fil. E sa k ap pase konsa la? M wè ki mikwo, m wè son mikwo, m wè mikwo la te koute 500 ou 600 dola konsa, m kwè mikwo sa. Kote. M di kèt, m gentan wè mikwo a, men m pa wè ki miksè. Kounye a la, m monte sou YouTube, m al gade, m wè miksè a. M di, oh! E tout lajan sa miksè sa vann la? Epi miksè sa fè Guy Wewe ap byen pase konsa, m di ok, m pral achte miksè a. E m ap gade, sa fè kèlke jou la, mwen gade m wè ou poste foto kote w ap fè show la, lakay ou an, lè m gade m wè se menm miksè n ap itilize. Moun yo pa konn sa menm, moun yo pa konn ki taktik, ou konprann, n ap itilize pou nou fè. M gon bagay anba tab la, ou pa gen sa. M gon bagay anba tab la, m ap gade anba tab la, m wè gon bagay anba tab la. Konn ki sa l ye, konn ki sa l ye, sak blan. Blan li menm. Sa yo prèske nan menm 4000 ou 5000 dola, konplè, tout bagay nèt. M wè gon bagay anba tab la, m wè w gen, m pa gen. Se li menm, se li menm tout kote w prale w ale avè l. Epi m wè gen de ti chanjman w ap fè. M swiv wi, m swiv tout bagay, m wè gen de ti chanjman w ap fè. M di kèt, mwen ap gade live ou a m wè w voye sou Instagram an menm tan tou w ap pale, m di kèt, m ap swiv. E n ap kwaze kanmenm. Nou gen pou n kwaze paske m konn ba yo lè bò lakay nou l ap fèt la. Yes frè. Gen foto k pral soti k pral ba w tèt fè mal. Kòmanse pran Tylenol. Non m wè w gen bagay, m wè w gen bagay. Si se pou bagay, m wè w gen bagay. Men mwen menm, m ap swiv, m di kèt, nèg yo sonnen byen. Epi gon bagay yo toujou ap fè, voye mete foto, m wè mizik ap jwe pandan w ap pale. Men m swiv tout bagay men, m swiv tout bagay e sa fè m plèzi. E nou menm, nou upgrade, nou upgrade jan n te kòmanse, nou ap pede upgrade. Men rap kreyòl la tou, fò e gen depans ki fèt. Menm lè yo toujou di, se pa lajan nou fè menm jan nèg konpa yo. Non, men nèg konpa yo gon estrateji e yo mete sou pye, yo ka upgrade. E men de menm tou, le peu qu'il soit, sa m genyen an tou m ka upgrade. E sa m genyen an la jodi a, gade m gen m ap byen sonnen, ou la. Bon, gon bagay jodi a la m ta pral fè. M ta pral fè yon bagay jodi a la, m pa konn kijan pou m fè l. E fòk ou. Ki kote w ye? Ki kote w ye? Ki kote w ye, Sajès? Fòk lè dèl mi tou pre, tou pre, tou pre avèk aktivite mesye yo. 5 minit. 5 minit, 5 minit. M ap ba w yon ti vizit. M ap ba w yon ti vizit, m ap ba w sa m ka fè. M ap fè sa m ka fè pou ou. Respè. Respè frè m. Paske jodi a ou mande m link, m pa konn kòman pou m voye link ba ou, m pa konn kisa pou m fè. Anpil respè Guy Wewe men, m apresye sa. Li te lè li tan kòmsi sa m ap fè a, sa w ap fè a menn pou n te pale. Epi pa gen diferans menn. Se Ayisyen nou ye, e anba yon sèl koulè drapo nou ye menn, yon sèl san. One love man. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w a fanmi w. Long vi menn, bon travay, bòn kontinite. Respè. Bòn sware. One love. Bye bye. Mèsi. Bye bye tout moun. Bye bye. Sajès nèt ale!